abriko, se mòn lasèl, pik makaya, se mamlad ak mòn pilbowo. Ayiti s on dous makòs, se yon. Mèsi pou fidelite w ak atansyon w. Mèsi paske w toujou branche Radyo Leleon nan FM 105.7 la pou w kapab tande bèl emisyon sa, piske w konnen depi l fè lè sa, 1 è pou rive 3 zè, se emisyon Antreprenè San Fwontyè ki antre lakay ou. Mèsi a ou menm ki apèn branche, donk nou di w mèsi. E jodi an se 7 janvye 2022, 2023, padon. Se 7 janvye 2023, donk se pratikman premyè sòti nou. W ap wè menm ane a, nou poko abitye avè l. Ok, donk jan ke nou te anonse l lan, jodi an, nou pote yon bèl emisyon pou ou. Nou gen yon bèl tematik ke n ap trete. Nan tematik sa, nou gen yon bèl sijè, se l'impact de l'économie sociale et solidaire en Haïti et l'importance de son institutionnalisation. Ki enpak ekonomi sosyal e solidè la genyen sou popilasyon ayisyèn nan, ki enpak pozitif alò ki li genyen? Men avan ke nou antre la, fòk ke nou konnen kisa ki ekonomi sosyal e solidè la, ki ansanm aktivite ki lye a disiplin sa, men egalman ki avantaj, ki enkonvenyan e pwopoze, ki enpòtans ki genyen pou e ke ansanm aktivite ki lye a ekonomi sosyal e solidè la kapab fonksyone nan yon kad legal. E se pou nou fè limyè a ansanm de kesyon sa yo ki fè ke nou genyen avèk nou jodi an e kad sa, yon pèsonalite, yon moun ki toujou la, ki toujou disponib, ki trè pozitif nan popilasyon an, Maître Dieudonné Belizaire. Bonswa, kòman nou ye? Bonswa, mèt pam, kòman nou ye, kòman tout bagay ye? Donk, jiska prezan, n ap avanse, malgre tou, nou pa ka pa avanse, se paske se yon obligasyon, ok? Nou oblije di bon konba. Bon konba, malgre tou. Pou ki rezon? Paske Labib di sa, e nou nan yon batay, nou nan yon lit, les armes avec lesquelles que nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par les vertus de Dieu pour renverser les forteresses. Évidemment. Sètadi sa ke nou swete nou bon konba tout oditè ki ap tande emisyon sa. Nou menm se yon fidèl oditè emisyon Antreprenè San Fwontyè jodi a, e Bondye, n ap remèsye avan, fè nou la pou ke nou vin brase lide sou sa k ESS la. Anpil moun ap fè l, yo pa konnen ki sa ki ESS la, ekonomi sosyal e solidè. Nou pral brase lide ansanm. Se frè Belizaire Dieudonné, nou son enfatigab. Nenpòt ki lè, nou la pou nou toujou bay konsèy, ede moun yo, paske nou gade nou anpil moun antre anndan aktivite sa a, yo pa konnen ki sa aktivite sa a ye e ki sa k gen anndan l. Evidaman, Maître Dieudonné Belizaire, nou kontan, nou remèsye w, ke lè nou konnen vrèman a ki nivo ke w fidèl avèk Antreprenè San Fwontyè depi debi emisyon sa a, ou fè de ou yon fidèl oditè e moman jodi a nou genyen w kòm entèlokitè nou, kòm envite nou pou nou pale de yon sijè ki de si grand enpòtans pou popilasyon. Dabò pou nou kòmanse, kisa ekonomi sosyal e solidè la ye, ESS? Nou manke brile limyè wouj, nou gen madanm nou ki se premyè konseyè nou, ki toujou branche nou depi ke nou nan emisyon sou rezo a, e premyè konseyè nou, e madam Belizaire Dieudonné ki se Estimène Jacques, anpil moun konnen depi yo pa wè nou, yo wè Estimène Jacques parèt, yo gentan wè ke nou la, nou prezan. M salye Estelle Venska Deborah, nou salye Daniel Scott, e nou salye tout, e se fanmi sa ke Bondye ba nou, nou salye fanmi Maxène Pierre, e tout lòt fanmi ki antoure nou, fanmi Jimmy, se fidèl oditè, tout vwazen, vwazin ki antoure nou, fanmi Benoît, nou pa ka pase limyè wouj sa yo nan katye a, Mèt Delille Exil. Nou mete chapo ba pou nou, pou nou kapab salye nou jis avan ke nou antre nan sijè ekonomi sosyal ak solidè ke yo rele ESS. Evidaman, Maître Dieudonné Belizaire. Donk, an nou antre dirèkteman nan sijè a, piske tan vrèman ap bouskile nou. Kisa ESS la ye an reyalite? ESS se ekonomi sosyal e solidè. Li pran nesans an Ewop, vè lèzane 1840. Se lè sa ke yo te kòmanse ap reflechi sou li. Kisa ki anndan l? Nou gen koperativ yo, yo anndan SS la, yo anndan, genyen mityèl solidarite yo, genyen SOL yo, genyen koperativ yo, asosyasyon yo, tout fè pati de ESS. Se an Ewop ke konsèp sa pran nesans e nou tout nou jwenn anndan konsèy sa, nou jwenn anndan konsèp ekonomi sosyal ak solidè la, sètadi li pote limyè pou nou. E pou nou kapab kòmanse e briye anndan yon sijè ki denpòtans kapital, e konsa, nou ap kòmanse avèk sitasyon ke Aristote, nou toujou renmen e pale de li. Le bonheur est la finalité de la personne humaine, mais personne ne l'a jamais trouvé seul. Sètadi, Aristote di nou p ap kapab jwenn bonè a pou kont nou, men se lè nou mete nou ansanm avèk lòt. Rousseau, bò kote pa l, li di ke l'homme seul est un monstre. Gen anpil moun ki di, a, m ap prale pou kont mwen. Wi, ou kapab ale, men ou p ap kapab rive lwen. Si w vle rive lwen, fòk ou antre anndan ESS la, ki se ekonomi sosyal ak solidè. Anndan ekonomi sosyal ak solidè sa, sou kisa ke li baze? Baz li, se sou solidarite. Nou te gen konbit lontan, nou yonn te ede lòt, nou pèdi pratik sa yo. Nou te gen, lè yon moun mouri, chak moun te pote yon bagay, nou pèdi pratik sa yo. Tout anndan ekonomi sosyal ak solidè. Anpil fwa, yo di ke Ayisyen yo pa renmen li. Moun k ap li yo minim. Sa k fè fò nou toujou bat depi ke nou nan yon bagay, ay chèche konnen paske tout konesans yo, yo la. Rien de nouveau sur le soleil. Sa di nou dwe ale a la. Se sa k fè nou remèsye antreprenè Wilter, Mèt Wilter Celestin, pou gran travay sa ke li ap fè. Paske gen anpil moun ki te anndan domèn sa, y ap fè sòl. Ou gade yo nan pwoblèm, yo fè sòl la, yo fè l pou yo eksplwate yon lòt. Tèlman kapitalis la ankre nan moun yo. Poukisa yo vin ak ekonomi sosyal ak solidè la? Se jis pou yo kapab pote yon amelyorasyon a sistèm kapitalis la ki ap peze, k ap souse. M ap eksplwate w pou m kapab pase moute, epi ou menm w ap desann. Alòske m bliye nan konsèp ekonomi sosyal ak solidè la, ou menm mwen m avè w nou kondane pou nou kapab viv ansanm. Jodi a nou wè kisa ke lòske nou ap eksplwate lòt, kisa k vin gen nan sosyete a? Gang, se nan sa, e sa k emisyon sa ke nou ap fè la, gang yo ap byen tande l, y ap tande l tou. Y ap pral konprann kisa ki koz yo dèyè lajan. Men lajan sa, èske y ap ka itilize yo? Jamè. Sa ke ekonomi sosyal ak solidè la, jodi a, li chita sou la solidarite. Timoun ki pa al lekòl bò lakay ou a, sa w fè pou li? Anndan mityèl solidarite yo, dwe gen ribrik pou ede timoun sa yo. Sa ede yo. La valè imèn. Ki enpòtans nou ba moun? Jodi a, moun pa enterese ak moun ankò. Pwoblèm moun se pwoblèm pa w. Alòske nou kondane pou nou viv ansanm, tout sosyete ki ap fè pwogrè, se sou ansanm de valè moral ke yo chita. Jodi a nou pèdi tout valè moral. Jodi a m byen avè w, ou mèt ap fè sa ke w vle, ou mèt ap fè kòripsyon, m oblije ap kase fèy kouvri sa. Men kisa ki koz ke sosyete nou an rive la, nou pote solidarite dans le mal, nou pa pote l dans le bien. E sa k fè anndan ekonomi sosyal ak solidè, se yon valè, la solidarité dans le bien. Nou dwe fè solidarite. Solidarite se kòman ke li ye? Sosyalman, li baze su sosyal. Lè moun nan gon pwoblèm, kòman ke ou ede moun nan simonte pwoblèm sa, difikilte sa? Ou menm ou se sikològ ou nan mityèl yo, ou dwe mete w o sèvis pou kapab ede moun yo kapab avanse. Ki enpòtans ke ou ba moun? Se sa k fè yo vini avèk li menm pou bay on repons a kapitalis la. Yo vini avèk ekonomi sosyal ak solidè la. Kiyès ki vini ak se ewopeyen yo ki vini avè l. Sa di sivilizasyon ewopeyèn nan, se la ke li ye. Il y a la civilisation mésopotamienne ke yo ap pale de traité d'économie politique, Aristote ak Xénophon. Se depi lontan ke orijin ekonomi sosyal ak solidè la, se depi lontan ke yo ap poze pwoblèm sa. E jiska prezan, nan Plato Santral, pwoblèm sa a toujou poze. Anpil moun, yo anndan fanmi ekonomi sosyal ak solidè la, yo pa konn. Pou ki rezon ou fè l? Se pou ede moun yo avanse. Lè w ale nan mache, pa egzanp, ou pran lajan nan yon mityèl, w al ba moun yo a 10 pousan, a 20 pousan. Ou pa nan filozofi ekonomi sosyal ak solidè. Lè w fè sa, se menm jan avèk kapitalis la ke w ap fè e li pral debouche sou sa k rele gang. Sa ke w pran, ou pral bay li, kanbyenmenm paske moun yo ap swiv ou. Eseye antre nan fè le social. Lòske w ap fè sosyal, ou p ap gen anpil lajan, men kapital sosyal ou ap anpil. Se filozofi ekonomi sosyal ak solidè la. Lè w fè yon sòl, pou ki rezon w fè sòl la? e pou ede lòt yo pou yo kapab epanye, ekonomize yon ti bagay. Lè w pran l, moun nan bezwen l pa ka jwenn li, ou pa nan filozofi ekonomi sosyal ak solidè la. Lè w fè yon koperativ, se yon gwoup moun ki mete ansanm pou yo kapab prete moun lajan a yon enterè, pa egzanp, si l a 20 pousan, yo menm yo kapab di y ap bay li a 10 pousan oubyen a 5 pousan, an pansan ke y ap ede popilasyon an. Lè n gade yo pa ede popilasyon an. Si ou gen anpil lajan nan men w, ou pa konnen kisa w pral fè avèk lajan sa, kisa w ta vle fè de meyè ansanm avèk li. Sa ke nan prensip ke ekonomi sosyal ak solidè la, li baze sur la formation. Nou wè anpil fwa nan mityèl yo, gen anpil, pa egzanp, Entrepreneur Sans Frontières se yon emisyon ki ap ede nou, ki ban nou disiplin, k ap ede nou tout bon vre, disiplin finansyè la. Li ede nou nan antreprenarya, kòman pou nou kapab avanse. Li ede nou nan kesyon de teknoloji a. Li ede nou. Sa vle di, yon jèn, lòske nou toujou pataje yo, nou kwè ke w ap tande. Se sou valè sa yo ke ekonomi sosyal ak solidè la chita. La demokrasi. Ki kote pou popilasyon aprann sa yo rele demokrasi a? Se anndan mityèl solidarite yo, nan ekonomi sosyal ak solidè la. Tout sa yo enpòtan. Yon gwoup moun k ap dirije. Jodi a, w ap dirije, demen, yon lòt moun ap vin dirije. Bagay la, li pa pou ou, ide a pa pou ou. Se sa k anpil mityèl, ou gade wè moun ki fonde mityèl yo, yo fè 10 an, 12 an, se yo menm k ap dirije. Non, fòk ou kite la demokrasi, fòk ou vin renouvle pèsonèl yo. Fòk gen lòt moun ki vin fè menm eksperyans ansanm avèk ou. Se la demokrasi. Le pouvoir, y ap ba w pouvwa pou kapab bay sèvis. Lòske ou pral vin yon otorite, pa egzanp, otorite ke nou pral genyen yo, si nou konnen ekonomi sosyal ak solidè la, nou pral gen de bon dirijan ki pou vin dirije nou. Ki kote ke yo sòti? Ou gade ou kwè moun nan sòti, plop, li vini. San l pa konnen prensip kòman viv ak moun ye, li pa konnen enpòtans moun, ki sosyete ke nou ta vle n gen pandan ke nou ap fè bagay yo, nou pa fè yo byen. I gen sa yo rele ekite. Ekite. Ekonomi sosyal ak solidè la, li baze sou prensip ekite. Èske nou aji avèk ekite nan mityèl solidarite yo? Nan koperativ yo, èske n aji avèk ekite? Mikwokredi yo, èske n aji avèk ekite? Moun k ap fè plan yo, èske nou aji avèk ekite? Moun ki nan asosyasyon yo, pou ki rezon nou fè asosyasyon yo? Ou konn ap gade asosyasyon, ki asosyasyon ki fè yon bagay ki make moun? Lè n ap gade, tankou nou menm nou nan kèt nou ap chèche nan depatman, lè nou ap chèche genyen YAP, nou p ap fè piblisite, nou p ap fè piblisite, men se yon fondasyon ki vini ansanm avèk li, li ap sèvi kominote a. Se sa enpòtans ekonomi sosyal ak solidè a. Asosyasyon yo, kòman nou ap kontribye nan devlòpman kote ke nou ye a, nan fòmasyon jèn yo. Nou dwe bat pou nou kapab antre anndan prensip sa yo. Gen itilite sosyal. Èske nou konnen, pa egzanp, èske nan mityèl yo, yo poko fè sa? Èske lè lari a sal, kisa nou fè? Mityèl yo dwe panse pou y ap di, a, mwen menm, mwen menm m ap angaje m kòm yon moun ki angaje, mityèl pa m nan, nou abiye kòrèkteman, nou bale lari a. Sa di, la, nou ap sèvi kominote a. Mityèl la, se pou moun nan kominote a ke li ye. Sa k fè jounen jodi a, gen anpil tip de mityèl. Gen mityèl pwofesyonèl, gen mityèl kominotè. Se ki tip de mityèl? Moun y ap fè bagay yo, yo pa konnen epi wè, se pwoblèm. Ki enpòtans mityèl solidarite a genyen pou sosyete a? Jodi a, nou wè ke se yon nesesite pou nou retounen nan sa ke nou te ye a, konbit la, nou yonn ede lòt. Trè byen, Mèt Dieudonné. Donk, ou fè yon bèl rale. Dabò, ou defini ekonomi sosyal e solidè la, ESS, men egalman ou fè yon bèl istorisite, men gade misyon e objektif ekonomi sosyal e solidè la. Donk, nan ansanm aktivite ki lye a lekonomi sosyal e solidè, dayè, nou ka wè ou pran plizyè egzanp, e n ap rete dabò sou youn nan aktivite sa yo ki se mityèl. Dakò? Mityèl, an nou rantre dirèkteman nan mityèl. Kisa sa vle di yon mityèl? Mityèl se moun ki gen menm objektif, moun ki gen menm vizyon, moun ki konn lòt. Pa pran moun ke w pa konnen nan mityèl solidarite. Nou genyen objektif komen, kote ke nou pral fè kredi an wotasyon. Kredi an wotasyon se kisa l ye? Lè m pran lajan, m prete l, m ap brase avèk li, m ap peye enterè, epi aprè nou pral pataje benefis la oubyen nou envesti li nan yon pwojè kominotè. Pa egzanp, kapab gen pwoblèm dlo, oubyen y ap vann dlo a 15 dola. Nou menm Mityèl Solidarite a, nou mete nou ansanm, nou met kòb nou ansanm, nou ale nou di n ap pral bay bon dlo, n ap bay bon dlo, epi nou ap vann li a 12 dola. 12. 12 dola. La, nou kòmanse, moun nan ap epanye 3 dola sa e l ap jwenn bon dlo. Se la misyon Mityèl Solidarite. Se sa k Mityèl Solidarite. Ok, Mityèl Solidarite an, e donk se yon aktivite kote ke ki chita sou yon klima de konfyans, e yon konfyans resipwòk, kote ke nou antann nou avèk sa ke nou genyen, nou mete ansanm pou devlopman komen. Se donk, si nou ta vle fè jeu de mots a, donk se sa. Ok. Mentnan, menm jan ke ou fè istorisite ekonomi sosyal e solidè la, e ki kote mityèl la soti? Ah, mityèl la soti nan peyi Senegal an 1995. Mityèl la, ok. Se yon gwoup peyizan, wi, yon gwoup peyizan k ap reflechi. Yo bezwen voye pitit yo nan inivèsite nan Senegal, yo pa kapab. Men yo òganize yo. Kisa yo fè? Yo òganize yo. Sètadi nan riral, y ap viv nan riral, kominote riral ke yo ye o Senegal, yo di ke an nou mete tèt nou ansanm. Pou ki rezon pou nou pa met tèt nou ansanm? Kisa yo fè? Yo fè apèl a yon pèsòn resous. Ki pèsòn resous ke yo al chèche? Yon fransè. Yo pa al gade, yo pa jwenn li an Afrik. Sa k fè depi nou nan mityèl, fòk nou chèche resous pou ke nou kapab konprann, pou nou kapab alimante, pou nou ale pi rapid. Yo ale, yo rive sou yon ekspè an devlòpman riral ki se pwofesè Bernard Taillefer, e nou te jwenn chans rankontre, pale avèk li de vizyon ke l gen pou mond lan e vizyon l gen pou Mityèl Solidarite yo. Sètadi, e yo fin aprann epi yo fè li, rekòlt. Yo pa t menm gen gwo mwayen non. Rekòlt yo chak ane, yo fè yon kotizasyon yon sèl fwa. Epi avèk rekòlt yo, yo vann li epi yo fè l, epi yo mete kòb yo anndan yon kofrefò. Kofrefò a se devan tout moun. Ok. Nou anpil mityèl avèk menm prensip la, men san ke yo pa ale nan orijin afrikèn, kote ke Senegal, kote ke yo te kòmanse avèk li. Li fèt nan transparans, tout moun gade entèl prete tan lajan. Yo tou fè li, chak rankont yo prete moun yo lajan. Epi yo kòmanse ap peye inivèsite pou timoun, y ap pran fòmasyon, epi jounen jodi a, me Senegal vin rive mityèl yo tèlman ap prete lòt lajan, ap prete moun lajan, ap antre nan agrikilti, monchè, Senegal vrèman pami peyi jounen jodi a, pami peyi emèjan yo, ou kapab konsidere Senegal pami yo, avèk Mityèl Solidarite ki bouste ekonomi sa konsa. Trè byen, trè byen. Enpòtan, trè, trè enpòtan. M panse ke li vrèman enpòtan pou ke nou te kapab genyen istorisite mityèl la. Mentnan, rive mityèl an Ayiti, kòman sa ye? Yes. Kolektif Finansman Popilè, mityèl pa sòti san òganizasyon. Premye sa, se òganize pou òganize. Trè byen. Kolektif Finansman Finansyè Popilè, COFIP, Kolektif Finansman Popilè, nan Pòtoprens, yo òganize yo. Epi, yo di, yo tande jan ke mityèl ap vale teren an Afrik, pou ki rezon ke l pa rive an Ayiti? Yo ale nan menm estrateji, yo fè rechèch, yo vin jwenn ke pèsòn resous la ki se Bernard Taillefer, yo mande li yon mwa fòmasyon. Sa ki baze sur la formation. Sa n ap fè a, chèche konnen sa n ap fè a byen paske tout done yo la. Nou wè ke gon ti pwoblèm, moun yo pa vle al pran fòmasyon. Yo pa vle envesti nan fòmasyon. Pou w vle rive lwen, fòk ou fòme. Kolektif Finansman Popilè, yo fòme tèt yo. An 1997, a Pòtoprens, yo fè yon mwa fòmasyon. Yo konn kès yo byen. Epi, me kòman k pral vin fè mityèl pran nan Pòtoprens, e mityèl pral vin rive nan depatman nou an. Nou poko rive, mityèl pral vin rive apre an 1997. Trè byen. Donk, mityèl rive an Ayiti, donk se an 1997. Wi, 2 zan apre fondasyon. 2 zan apre fondasyon mityèl nan peyi Senegal, donk li rive an Ayiti an 1997. Mentnan, e la nou pral antre dirèkteman nan sijè a, enpak ekonomi sosyal e solidè la e an Ayiti. Donk se premye pwen ke n ap wè. Dayè nou deja wè e definisyon ekonomi sosyal e solidè la, e nou deja wè istorisite ekonomi sosyal e solidè la, men wè objektif li e misyon l. E nou gade yon aktivite ki vrèman sòti nan ekonomi sosyal e solidè la, mityèl, e nou defini mityèl deja e wè istorisite mityèl. Mentnan, ann gade enpak mityèl e nan peyi Dayiti. Donk, ann pataje e avèk oditwa la ki enpak e nou estime ke Mutuelle genyen nan peyi Dayiti. E sitou, nou ka wè se yon aktivite ki plis etann li nan vil pwovens yo, nan lòt depatman yo, piske nou ka, li klè, nan lòt depatman yo, gen plis yon klima de konfyans resipwòk, donk plis gon sosyalizasyon e plis genyen yon sètèn kredibilite, paske tout moun, nou toujou di sa, andeyò tout moun konn tout moun, donk piske tout moun konn tout moun, donk sa fasilite l. An nou gade ki enpak mityèl genyen sou kominote ayisyèn. Jodi a nou konnen ke li enpòtan, pa gon moun, kèlkeswa moun nan ke w ap tande, si yon moun kapab rete batay an bon kòk an Ayiti, fòk ou anndan yon kò. Anpil moun anndan Mityèl Solidarite yo. Pandan bagay la difisil, w ap gade dola ap monte, w ap gade enflasyon an ap monte, pri yo ap ogmante. Ki kote ou konnen, frè Wilter, ke moun yo jwenn ti rale souf, ti kòb prete? Anndan Mityèl Solidarite yo. Yo jwenn lajan prete a yon ti to ki ba. Pa egzanp, 1 pousan, ou pral prete yon ti kòb pou gentan degaje w. Ou gade bagay yo difisil, se vre. Si pa t gen Mityèl Solidarite, anpil moun ap temwaye. Kisa yo t ap fè nan yon peyi difisil konsa? Lajan ke yo ap antre a, li pa ka sèvi yo. Jodi a, se Mityèl Solidarite a ki ede menaj yo, menm manje, sa se pa egzanp, mezon yo. Menm manje pou yo manje, se Mityèl Solidarite ki ede yo, wi. Yo epanye, yo mete, epi yo vin jwenn. Epi apre yo pral gen menm yon sa k pral antre nan men yo lè yo pataje a, y ap jwenn anndan l. Epi lè yo gon pwoblèm, Mityèl Solidarite yo kanpe ansanm avèk yo, ede yo. Sa di, li trè itil. Jounen jodi a, lè w gade Pòtoprens, Pòtoprens ap bat pou yo kapab mete mityèl kanpe, paske se la li te pran nesans. Men yo fè li an sikwi fème. Yo pa pran moun yo pa konnen. Yo pran moun ke yo konnen byen. Epi yo òganize, yo fè Mityèl Solidarite yo ak teknoloji a jodi a. Mityèl la vrèman fè yon enpak nan tout mond lan. Aktyèlman la, gon fòmasyon nou pral pran la. Apre n ap fè fòmasyon sou rezo a, gen moun ki di fòmasyon sa fò yo ban nou l. Pou nou kapab kòman ke moun nan mèt Etazini kèlkeswa kote l ye a, l ap kapab jere done li nan mityèl yo san l pa bezwen gon bout kanè. Sa di la, nou wè enpak ke mityèl yo kòmanse genyen, li mache ansanm avèk lateknoloji. Kote ke w ye, nou gen nouvèl lòt, nou yonn konnen lòt, nou gon sikwi pou nou kapab fè deba, pou nou kapab pale. Anndan Mityèl Solidarite yo, se yon lye de fòmasyon ke li ye. Nou yonn ap aprann de lòt, avoka, tout moun ap vin ekspoze kòman lavi a ye e kòman n ap fè pou nou kapab simonte obstak yo. Lè nou ansanm, e sa k fè yo pale de ekip, ou pa kapab goumen san w pa nan ekip. Fò w antre anndan ekip. Jounen jodi a, n ap pale de rezo. Nan langaj pa nou an, sa di enpak la, nou oblije fè rezo pou nou kapab konbat. Lontan, ou pa t wè lè moun yo fè konbit, yo sekle tè a rapid. Jodi a, menm si bagay yo difisil, se vre. E fò n, e pandan n sou sa, fò n pwofite salye memwa madam Odette Roy Fombrun, e ekriven, donk se te yon istoryèn, se te yon ki te batay anpil pou le konbitisme an Ayiti. Donk malerezman, li mouri, li pa gentan wè Ayiti ke l te swete a, men n swete ke nou menm, nou fè diferans lan e vrèman nou kapab kontinye travay sa, piske se yon moun ki fè tout pakou lavi l, l ap batay pou le konbitisme, Maître Dieudonné Belizaire. Yes, mèsi. Nou renmen fason ke w siyale Odette Roy Fombrun, ke n salye memwa li la. Salye memwa li. Nou kwè ke nou ap kontinye batay konbit la. An nou tounen avèk li. Fanmi, jounen jodi a, fanmi pa ede fanmi ankò. W ap gade lontan. Nou pèdi la solidarite. Nou pèdi l. Nou pèdi l. Men nou kapab retounen avèk li. Avèk sansibilizasyon sa yo ke nou ap fè, fanmi rete baz ki pou fè sosyete a rive jan ke li dwe ye a. Lè yon timoun pa al lekòl, fanmi yo ankadre l, yo fè l rive lwen. Anpil moun wè ap temwaye jodi a. Lè y ap temwaye, m santi ke m kontan wi. Y ap sèvi. Sa k doktè ki fè doktora nan domèn. Gras a fanmi ki fè l rive. Pou ki rezon nou pèdi tout bòn pratik yo? E se pa sèlman fanmi, fòk nou di sa. E mwen menm m toujou gen onè pou m sa, m ap salye memwa yon gran ankò, yon moun ke Plato Santral pèdi. E m swete ke nan elèv li yo, etidyan l yo, nou kapab reprezante l valableman. Maître Emeuf Olibris. Donk, se yon moun ki make lavi m e se yon moun ki pase tout tan l ap sèvi. Se yon moun ki refize de trè, trè, trè grand opòtinite, oke, pou l te fè anpil lajan, men nan sousi pou l fòme moun. E l te toujou di nou sa, yon sèl bagay li bezwen, e klè ak konsyans li, li fòme de jenerasyon aprè l pou ke li pa janm mouri, paske fòk ke l pataje konesans yo. E mwen menm, m se yonn nan moun ki se pwodui somite entèlektyèl sa, Mèt Emev Olibris, Mèt Dieudonné Belizaire. Se pou n di w nan ki nivo ki enpòtan e pou ou kapab konprann pi gran envestisman ou kapab fè se lè w envesti nan moun. Yes. E pi gwo rèv ke nou genyen la, w gade, nou menm ki gen, ki anvi ede a, nou pa genyen, men nou fòme. Trè byen. Tout jèn ki ap goumen, k ap chèche nan liv, kontinye chèche nan liv. Anndan liv gen trezò. Nou ap salye Mèt Jean Fresly. Mèt Jean Fresly. Li p ap dòmi. Top, alò, se Top Dore pou lèzentim. Anpil moun te konnen kòm Top Dore. Donk, nou salye trè fò Mèt Jean Fresly, di Top Dore. Donk, se on modèl, se on kad. Donk, l ap gen pou l pase nan espas sa tou. Paske la, se on espas w ap wè nou te, depi nan redaksyon pwojè Entrepreneurs Sans Frontières la, nou te gen 4 pilye. Premye pilye a, se te fè pwomosyon pou lantrepreneurya. E dezyèm nan, se gratifye oditwa la de yon bòn edikasyon ekonomik e finansyè. Twazyèm pilye a, se rezotaj. Rezotaj la vle di ke chèche moun ki fè siksè yo a tou lè nivo pou pataje konesans e eksperyans yo avèk jèn yo e konekte yo ansanm avèk yo pou yo kapab ede yo avanse. Dakò, n ap kontinye. Enpak la, enpak la li vrèman pozitif anndan sosyete a. Jodi a, nou gen yon pwoblèm de done, freo Wilter. Mityèl yo ap fonksyone, chak moun fè sa yo vle. Trè byen. Li gen yon nesesite pou ke gen palmantè Plato Santral yo sitou. Alò, nou kite sa pou dezyèm pwen ke nou pral debat. N ap fini ak premye pwen an. Premye pwen an se l'impact de l'économie sociale et solidaire en Haïti. E dezyèm nan se importance de son institutionnalisation. Donk, nou gade enpak la. Mentnan, ann nou gade kòman mityèl fonksyone nòmalman, Mèt Dieudonné e Belizaire. Ann nou monte rapidman yerachi yon mityèl, pou yon moun petèt ki pa ko patisipe nan mityèl, ki pa vrèman gen konesans de mityèl, e aprè nou fin konnen kisa yon mityèl ye, ann gade, ann monte òganigram yon mityèl solidarite. Trè byen, nou kwè ke w ap pòte nou yon atansyon trè espesyal, ke se yon bagay ki trè sansib la. Trè byen. Jounen jodi a, anpil moun, yo p ap antre anndan yon bagay ke yo pa konnen. Trè byen. Ki gen yon òganigram. Asanble jeneral, se li menm ki sou tèt komite egzekitif Mityèl Solidarite yo. Trè byen. Mityèl la pa pou yon moun. Trè byen. Mityèl la se pou tout moun. Trè byen. E tout moun ki dwe ap panse pou di men kòman ke n ta vle mityèl la avanse. Men ki pwogrè y ap gade pou wè, ki pwogrè entèl fè pandan l nan mityèl la. Li gen 1 an ansanm avèk nou, ki pwogrè l fè? Anndan mityèl la, yo veye de tout sa yo nèt. Kòman ke nou ap avanse, echikiye sosyal ke nou ap pran, kòman ke nou ye. Anndan mityèl solidarite yo, yo veye tout bagay sa yo. Nan òganigram mityèl la, ou gen asanble jeneral, ou gen komite egzekitif, epi ou gen komite de siveyans e de kontwòl. Anvan chak asanble jeneral, paske se moun k ap dirije, kote gen moun kapab toujou gen enpèfeksyon. Gen yon komite de disiplin e de kontwòl. Anpil mityèl poko fè l, n ap ankouraje mityèl ki poko fè l yo. Gen de sèl mityèl. Mityèl kote m ap kowòdone a, avèk mityèl OPA, m pa bezwen site non moun k ap bay la, ki fè bagay sa ki yo rele komisyon devalyasyon de konsèy administratif la, komisyon de kontwòl e disiplin nan. Anndan òganigram mityèl yo, moun yo k ap tande emisyon an, mande pou gen anvan chak asanble jeneral, sa yo rele odit la, men Kou sipeyè dè kont e kontansye administratif la, ki pa fè travay li vrèman nan anndan peyi a, men anndan mityèl yo, ann kòmanse avèk pratik sa yo. Pratik transparans. Tout ekriti ki te pase pandan ane a, ou pral bay detay sou tout. Tout kòb ki depanse nan kès wouj la. Kès wouj la, se li menm, se kès sosyal. Kès pou ede moun yo lè yo nan sitiyasyon difisil. Ou peye, pa egzanp, nivo ke w bay li, li ban m nivo de sansibilite ke w genyen pou lòt. Isi, konbyen kòb? 100 goud. 100 goud avèk yon enflasyon k ap monte. Ki, lè yon moun nan sitiyasyon difisil, ou pral bay. Èske sa bay? W ap gade Pòtoprens, nou fè fòmasyon pou gwoup. E 1000 goud wi, yo di ke yo ta dwe bay. W ap gade Ench kote ke bagay la vrèman gwo, moun yo se 100 goud, se 25 goud. Yo ap bay anndan aktivite sa yo. Òganigram nan premye a, se asanble jeneral la. Chak ane se li menm ki mèt, li ki mèt tout bagay. Aprè asanble jeneral gen komite egzekitif la, se li menm ki ap pran tout desizyon pou oryante mityèl la, pou kapab veye pou ke pwogrè chak grenn manm endividyèlman anndan l, anndan yon mityèl, paske ou pa dwe enterè tèt pa w, ou dwe enterè tout moun, epi ou gen yon komite de kontwòl e de siveyans, epi ou gen yon komite dè zafè finansyè, ou gen komite dè zafè sosyal. Mwen sa di chak moun genyen responsabilite pa w, se yon travay ekip ki genyen nan Mityèl Solidarite. Sa ke n ap vle pou ke mityèl yo restriktire. Pa fè bagay yo, ou wè entèl fè, entèl gentan fè siksè nan l ap jere mityèl, ou menm w al fè mityèl. Pa antre anndan sa. Fè orijinalite pa w. Bat pou kapab fè bagay yo byen avèk dè nòm. Anpil moun ou wè k pa reyisi, e disiplin yo manke wi. Yo vay ke vay. Lè w ap jere, ou gen pou kapab rann kont. Freo, anpil moun pa konnen sa. Yo pa konnen pou y al rann kont. Depi ke ou pa konnen pou w al rann kont, w ap pral parèt devan pakè a. Pafwa nou konn wè dwòl de koyensidans, kèk moun ki konn parèt nan pakè nan domèn sa. Se paske yo pa konnen kòman pou yo fè l. Fò w konnen kredi wotatif la, li an wotasyon, fò moun yo alimante fon yo. Trè byen. Gen yon bagay yo rele ti zanmi. Trè byen. Anpil moun te di nou pou nou fè yon ti pale pou yo. Mityèl pa dwe ap fonksyone nan ti zanmi, li dwe fonksyone legal, li dwe fonksyone, fè tout bagay byen. Entèl, entèl, ou gon fòmalite, ou gon fòmilè, lè w mande yon prè pou kapab ranpli, fòk ou ranpli l kòrèkteman. Anvan pou w antre nan mityèl la, ou gen pou kapab gen yon fòmilè dadezyon pou bay, pou di men kiyès ou ye, men kisa w ap fè. Alekri wi, men ki moun, an ka lè w pa la ki pou responsab. Jounen jodi a, nou menm nou enstitisyonalize, nou met tout prensip yo nèt. Si ke w pran lajan nan mityèl an nou an, ou mèt al kote w jwenn, fò gen pou pa gen menm, pou yo pa jwenn, tèlman ke nou gen konsèy, tèlman ke nou genyen prensip ke nou fè. Nou ta renmen lòt mityèl yo modle sou mityèl sa yo. E nou ap salye e tout moun ki nan mityèl Caritas yo. Se yo menm ki koz jounen jodi a ke nou ka la. Nou pa ka pa salye yo, paske yo vrèman yo branche emisyon an. Nou pa t ap fè erè sa pou n pa salye e nou felisite yo jounen jodi a ki fè nou jwenn zouti sa pou n kapab pale. Se gras a yo ke n te jwenn fòmasyon jounen jodi a pou n kapab vrèman avanse. Nou salye yo. Evidaman, Maître Dieudonné Belizaire, n ap raple w sou Radyo Leleon la FM, w ap swiv emisyon Entrepreneurs sans frontières. Jodi a, nou genyen yon sijè ki de grande importance ke n ap trete swit a jan ke nou wè e kesyon e ekonomi e sosyal e solidè la, li menm li vrèman ap etann li e tout kote nan peyi a. Donk, piske lè nou konnen misyon medya, misyon e ke medya genyen ki rezime autour de 5 éléments de base sa yo. D'abord, c'est pour vous informer, pour vous former, pour vous distraire, mais également vous guider à travers des analyses approfondies. E se la ke nou genyen avèk nou Maître Dieudonné Belizaire ki li menm ap, n ap gade an detay dabò ekonomi sosyal e solidè la, men aktivite sa ki se mityèl solidarite an ki vrèman pèmèt ke anpil, anpil, yon bòn pati nan popilasyon an kapab vrèman e genyen yon emèjans ekonomik rive atravè e fèb mwayen, ti kras rantre ke l genyen an, atravè klima de konfyans ki preetabli antre yo nan kominote a, e sa ki pral pèmèt ke yo kapab fè de trè gran eksplwa. Donk, Maître Dieudonné Belizaire t ap prezante nou e kòman ke estrikti oubyen òganigram mityèl solidarite yo, yo menm, yo ye. Dabò, nou te jwenn Asanble Jeneral la, e se ou genyen konsèy konsiltatif lan. Donk, se vrèman enteresan. Men, m santi ke ou ale yon jan brit, Mèt Dieudonné. M ta renmen plis detaye. Pa egzanp, aprè emisyon sa, chak moun, petèt ki te gen yon mityèl, e ki te gen yon òganigram ki te monte, si l pa t estanda, li omwens ap konnen ke pou l kapab mete l opa. Ann reprann pati sa, m panse ki gen yon enpòtans kapital pou oditwa la, Maître Dieudonné Belizaire. Trè, trè enpòtan. Nou gen asanble jeneral la. Chak ane, se desizyon sa yo ke moun yo reyini. Sa k fè tout moun dwe la. Trè byen. Epi apre, nou pral siyen tout sa yo ke nou te pran kòm angajman. Sa k fè asanble jeneral la, se li menm ki mèt e seyè nan Mityèl Solidarite. Apre asanble jeneral la, ou jwenn komite egzekitif la, oubyen yo rele konsèy administratif, oubyen konsèy d'administrasyon ke yo rele a. Apre sa, ke w pral jwenn yon komisyon de kontwòl Trè byen. e de disiplin. se yo menm ki apral gade avan chak ane asanble jeneral la pral fèt, kòmsi se yo ki pral fè odit, sa yo rele odit la. Menm jan Kou Siperyè dè Kont fè travay li, e fè la pou sa, nan Mityèl Solidarite yo gen ògàn de kontwòl sa la ki pou fè li. Nou gen lwa yo, men nou pa fè yo, nou dwe, nan Mityèl Solidarite nou kòmanse avèk pratik sa yo, pou evite kapab gen kòripsyon, pou ke tout bagay fèt transparan. Lòt moun ki, ke manm konsèy, manm asanble jeneral la delege pou sa, e yo menm ki ap fè l, e y ap gen rapò pou y al bay. Epi aprè ke w fin jwenn komite de disiplin nan, ou pral jwenn responsab dè zafè finansyè. Se li menm ki ap jere tout bagay finans a mityèl la. Depi gen yon pwoblèm, se moun sa pou wè. Epi gen responsab dè zafè sosyal. Afè sosyal la, se moun sa osi ki klèb, yo rele klèb solidarite nan kèk mityèl. Lè gen yon moun ki gen yon pwoblèm, se moun sa pou wè. Sa di gen yon pataj de responsabilite. Se pa moun nan ki chèf mityèl la ak tout, non. Konsèy la, se li menm ki ap wè tout bagay yo ansanm. Se 5 gwo pwen enpòtan sa yo, 5 gwo pilye sa yo, òganigram Mityèl Solidarite yo konstitye. Trè byen. Si konfyans lan se yon eleman de baz pou bon fonksyonman mityèl la, men transparans donk se katalizè ki kapab fasilite e bon jan e tranzaksyon yo nan mityèl la, nan Mityèl Solidarite yo. Antretan, kite n salye de pèsonalite ki branche emisyon Antreprenè San Fwontyè nan moman sa. Nou salye endistenkteman tout oditè, oditris, tout zanmi entènot. Men nou salye espesyalman e Maître Floud Louis ki branche emisyon Antreprenè San Fwontyè kounya. Nou kontan anpil. E nou salye egalman e Maître Denes Metellus ki fè nou siy ke li branche emisyon sa. Donk mesaj yo anpil. E donk nou salye tout moun endistenkteman. E donk tout manm PCD, nou salye Maître Mauricette Peterson ki te dwe la avèk nou, men malerezman ki anpeche. M si ke nan samdi k ap vini yo, n ap genyen l, sitou pou nou gade kote jiridik e Mityèl Solidarite an, e pou n gade, byen ke nou pral bwose l nan dezyèm pwen an, l'importance de l'institutionnalisation de Mutuelle Solidarité en Haïti. Donk, Maître Dieudonné Belizaire, donk, ou sot prezante nou òganigram e Mityèl Solidarite yo, men ou pale de plizyè kès, ou pale de kès vèt, ou pale de kès wouj, ou pale de ki lòt kès ankò? Li gon kès ke m envante ki rele kès jòn. Se ki kès ke li ye? Se lajan ke n fè kòm benefis, yo rele kapital revalorize nan langaj ESS la. Lajan sa ke nou kapab pran li, nou al envesti nan yon biznis kominotè. Sa vle di benefis lajan nou fè a, apre 1 an, nou kapab al envesti l. M rele sa yon kès jòn. Ap gen yon moun espesyal ki pou jere l. Trè byen. E, ok. Donk, mentenan, ou di yon bagay ki enpòtan la, wi. Kès jòn nan, se benefis ke nou fè. Benefis yo. E benefis sa, alò, pwofi sa, li repati kòman? Nou pa pran kòb la, pa egzanp, pèsonèlman, jan ke mityèl yo toujou fè sa chak ane, kantite kòb ki antre kòm benefis la, epi nou pran l, nou divize l pa nonb de manb, epi nou pataje li de pòsyon egal, ekitableman. Men nou pa fè li konsa, nou kapab di konsa, kòb sa, n ap pran tout kòb ke nou fè a, tout moun ansanm nou siyen, nou pral tann yo gwo, nou kòmanse yon ti komès chabon. Oubyen gen plizyè kote n kapab mete, n ap fè yon lòt malere viv, n ap fè yon lòt moun viv. Tout tan n ap fè lòt moun viv, e monchè fò m byen di nou, peyi nou an ap avanse vè lavan. Nou kapab avanse, Leta kapab vin swiv nou aprè. Men nou kapab kòmanse an atandan, nou kòmanse avan. Trè byen, Maître Dieudonné Belizaire, donk, n ap kwè vrèman, e mityèl la genyen yon enpòtans kapital. Men, nou souvan pase tout tan nou nan peyi a pou n ap pale de petèt 9 ou 11 fanmi ki fè siksè oubyen ki fè enpak ekonomikman. Èske Mityèl Solidarite pa ta ka ede nou remedye a sitiyasyon sa a lè n konsidere kantite moun ki nan mityèl yo? Imajine w ke 5, 10 mityèl ta mete ansanm. Donk, si nou di nan yon sèten tan, n ap fè yon sipèmache, n ap fè yon sipèmakèt nan depatman n te kapab. Men, kòman w estime yon tèl apresyasyon? Fò m byen di w ke mityèl yo te reyini, te gen 60 responsab mityèl ki te reyini sou kesyon sa a, ke w di la, ki t ap bat pou fè mityèl yo vin tounen yon federasyon. Evidaman. Pou yo kapab byen jere, menm jan gen òd dè avoka, òd dè kontab, òd dè jounalis, òd dè jounalis, pou yo kapab gen yon kote, si ke gen yon moun ki fè yon pwoblèm, ki koze yon pwoblèm, yo kapab gen yon kote pou yo pote plent. Yo poze pwoblèm sa. Kisa ke pè fondatè la, ki se Bernard Taillefer, te reponn yo? Kòman n pral peye moun sa yo? E ki kote n pral jwenn fon pou nou kapab fè l fonksyone? Se sa, lè kesyon sa yo te fin poze, freo Wilter, tout moun ap gade wòch la, ki kote? E tout moun nèt, yo pa wè w gon espri gran konsa, yo te kapab di, a, mityèl pa m nan kapab jwenn sa. Paske gen, yo jenere anpil benefis. Mityèl yo jenere anpil benefis, malgre ke menm si li a fèb enterè, li jenere anpil benefis. Epi se yon ti kòb ki p ap deranje w, ou pa bay gwo lajan. Se yon ti lajan tou piti ou bay, freo Wilter. Epi apre on nonb de tan, li vin ba w, kon dira moun yo anpil moun, yon magogo. Epi anndan l ou kapab toujou jwenn, sa di, ou pa gade kesyon bagay leta. Ou menm menm ak pwòp zèl pa w, ou kapab vole. Sa ki anndan mityèl yo, yo mande pou envesti. Alò, n ap panse ke entèvansyon m nan te ale nan sans ke, paske nou menm nan mas la, nan klas mwayèn nan, nou bay priyorite a antrepriz endividyèl. Se sa k fè ke w ap wè nan vil la, e sètènman genyen anpil nan vil la, e genyen anpil kabinè davoka, e genyen anpil famasi, genyen anpil. Men ou pa jwenn yon konplèks reyèlman kote ke ou kapab achte menm medikaman an gwo, yon depo, oke. Tout famasi yo apwovizyone yo Pòtoprens, pa vre? Nan lòt depatman. Oke. E ou gade nan vil la, genyen, èske genyen yon firm davoka? Pa genyen. Pa genyen. Chak nèg wè ti afè pa yo. Mentenan, èske la nou pa ta ka reflechi pou n pase de lantrepriz endividyèl pou n pase dirèkteman nan kesyon sosyete? Swa sosyete an non kolektif, swa sosyete anonim. Donk, pou n pase nan kad makwo. Paske, kisa, nan ouvraj Robert Kiyosaki an, Le Père riche, Père pauvre, ou Le cadran du cash flow, yo toujou di w ke nan bò goch la, kote ki gen salarye yo, anplwaye yo, avèk travayè otonòm yo, donk se pa twò konfòtab. Donk, pou w kòmanse konfòtab, fò w pase nan biznis a sistèm. Sepandan, tout kategori sa yo, ce sont des travailleurs autonomes. Oke? Èske Mityèl Solidarite a pa ta ka eseye poze pwoblèm sa a pou ke nou omwens kapab mete ansanm, e pa egzanp, si mityèl sa a genyen 1 milyon de goud, lòt la genyen 3 milyon de goud, nou repati l an tèm daksyon, epi nou gen dè antrepriz ki vrèman nan kad mwayèn oubyen dè grann antrepriz ke nou enstitisyonalize, e sa ki pral pèmèt ke nou genyen yon lòt kapital sosyal oubyen ranfòse kapital sosyal la e fè enpak ke nou swete a avèk ekonomi sosyal e solidè la kòm rezilta. I gon kesyon de lapè. Tout bagay yo la, nou di, a, gen yon, nou oblije ale anndan reyalite. Kiyès fanmi ki gen kontwòl bank yo? Se menm 11 fanmi yo ki gen kontwòl bank yo. Men kounye a la, sa k pase, se paske yo kapab, menm wotasyon sa k gen nan Mityèl Solidarite a, gen wotasyon sa nan mitan 11 fanmi lan. Yo mete yo ansanm. Kilè nou menm, n ap prè pou n mete nou ansanm pou n kontrekare yo, pa nan sans koupe tèt boule kay. Paske m si ke jodi a nou p ap ka fè yon revolisyon koupe tèt boule kay la. Se yon revolisyon mantal pou l ye. E revolisyon mantal la, piske nan mityèl la nou gentan gen yon klima de konfyans ki preetabli, donk èske konfyans sa pa ka ale odela? E sa k fè nou envite chak moun ki nan mityèl fòme tèt ou. Posibilite a li kapab fèt. Paske lwa ayisyèn yo, yo defini tout bagay yo. Mwen menm, enkyetid ke m genyen, sensèman, se jan ke fanmi sa yo gentan gen kontwòl, yo gentan fè pwojeksyon pou ane 2023, konbyen yo pral antre, pral gen, pa egzanp, yon gwoup jèn, yon gwoup moun, nou plizyè, nou mete tèt ansanm fè l, monchè, li t ap bèl, ide a vrèman bèl, nou kab, an sosyete an non kolektif, nou kapab vrèman fè li, nou legalman, nou gen tout rekonesans, lòt, men, ann gade sa ki genyen, men fò nou oze kanbyenmèm. Fòk nou oze. Ah oui, il faut oser. Nou kapab oze. Nou kapab fè l. Se paske pa gen konkirans. Jodi a mwen m avè w, lè n al nan bank, lè m ap gade imilyasyon m ap pran nan bank, alòske nou gen mwayen n te kapab fè l. Kantite mityèl solidarite k genyen sou etandi tèritwa la, si nou di n ap fè yon bank, Alò, panse ke nou p ap gen, kisa k ap manke nou? Kapital sosyal, pa gen anyen k ap manke nou. Lajan yo gentan la deja, nou rich. Nou gen On peyi rich deja, nou rich. Nou gen lajan, e nou, tout moun ki nan Mutuelle Solidarité yo, ce sont des cadres. Kad ke yo ye. Mentnan. Sa ke w di a, se yon kesyon de vizyon. Wi. Pwoblèm de vizyon epi pwoblèm de ti peyi ti mès. Jan moun yo toujou di a, nou te kapab fè li pou n kapab ba mesye yo leson, yo p ap ka tiye nou tout. Lè nou an gwoup, lè nou an gwoup, yo p ap janm ka tiye nou tout. Yo p ap janm ka tiye nou tout depi nou òganize nou pi fò. An nou bat kisa nou pral kreye plis inite. Lè dans nos rangs, prin de trèt. An nou ale, unissons-nous. Au moment où nous sommes parvenus, nous devons marcher de même pas. E si n pa mache de même pas, nou tout nou ap echwe, nou tout nèt n ap mouri tankou des égarés. Si n pa fè sa ke wè frè Wilter di a, li posib pou n kapab fè li, nou konn Ayisyen pè lòt, jwèt bouke ak ti malis, jan ke m toujou ap ekri sa, toujou gen nèg, se ti malis yo ye, men devan lalwa, n ap gen tout prensip, tout bagay, pa egzanp, sosyete an non kolektif oubyen sosyete anonim, nou fè l kòrèkteman, li p ap pou yon nèg, li ap rete pou tout moun an komen, nou kapab ede depatman nou avanse, mityèl yo kapab rive pi gran, paske lajan yo la deja. Men nou gen plis ke enterè pou ke nou fè sa. Imajine w, nou di ke nou fè mete ansanm ke nou gen yon gran antrepriz. Rapid, nou genyen 2, 3, 4, jiska 5, plizyè santèn danplwa ki kreye. Anplwa sa yo pou kilès? Pou manm mityèl la, ok? E pou kominote Mityèl Solidarite a, ok? Donk, imajine w ankò, piske depi w pale de yon antrepriz, ou wè kote ke ou pral vann pwodui oubyen sèvis, e ankò nan objektif pou ke ou pote, ou rezoud yon pwoblèm ke popilasyon an genyen, ok? Nan byennèt popilasyon an, pour le bien-être de la population. Men, sètènman, sa pral rezoud yon lòt pwoblèm. E si yon lòt antrepriz li menm, li te konn fè 100% sou pwodui an, Mityèl Solidarite, li menm, li vize byennèt e kominote a. Donk, li ka di, bon, n ap fè 10%. Ou imajine w a ki nivo ke popilasyon an li menm l ap rive e benefisye ankò. Donk, se pou m di ke, jodi a, eleman de baz oubyen objektif priyoritè la, li dwe pote sur de nouvelles stratégies pou nou remedye a sitiyasyon. Paske, sa ke n aprann nan kesyon estrateji, tout tan w site non moun nan pi fò, ou fè l pi pwisan. Donk, m panse ke se nou ki ranfòse mesye sa yo e montre yo reyèlman yo se tout savwa, tout seyè. Ok? Paske nou tèlman mete nou etènize nou sou yo, nou pa antann nou pou ke nou kapab fè yon feso pou n remedye a sitiyasyon. Sitou pwoblèm idantifye ta mwatye rezoli. Donk, nou idantifye pwoblèm nan, kisa n fè pou n pote solisyon? Anyen. Pa fè anyen. Ok, nou jis ap degaje nou, e m prete 500 000 goud nan Mityèl Solidarite a, m ouvri yon ti boutik bò lakay la, li l prete 500 000 goud. Poukisa nou 100 pa prete 500 000 goud epi nou ouvri yon magazen? La, nou t ap fè plis pwofi. Nou t ap fè plis pwofi. Donk, m panse ke se sa n ap eseye e pote nan Antreprenè San Fwontyè. Dabò, se bani lè fwontyè, bani lè limit ki kapab fè nou des entrepreneurs réellement libres, des entrepreneurs sans frontières, jan ke nou swete a, Maître Dieudonné Chibelizaire. Nou wè ke gen yon vid jiridik nan kesyon mityèl solidarite yo. Kisa ke nou fè pou nou kapab pase de sa? Sa k fè, avèk konsèy yo, premye bagay se de moun ki prete moun. Moun ki siyatè kont lan, se moun sa yo ki prete w. Jis pou moun nan pa di se yon mityèl solidarite ki te prete l, y a pral mande patant. E mityèl pa genyen patant. Lè yo mande w sa, sa pral fè dilatwa ke lajan sa p ap antre. Anpil moun fè mityèl yo pa konnen pwosedi jiridik yo, kòman yo trase. Premyèman, moun ki siyatè yo, n ap tande sa pran poul sa, se nou menm ki ap fè moun nan siyen tout kontra. Epi depi se bagay lajan k ap fèt, fòk nou fè li avèk tout prensip. Fòk moun yo siyen. Premye bagay, fò di men kisa w pral fè avèk. Lè w pa bay li, pou yo ka pran pou eskwokri, pou abi de konfyans. Kèlkeswa. Omwens, si w pa ka fè yon plan dafè, men dans la mesure du possible, prezante yon start-up. Sètènman. Depi ke ou pa ka bay li, depi moun nan pral prete, li di w men tèl kote li pral mete. Ou gentan wè ke moun sa ap nan pwoblèm pou l remèt, ou gade pou wè konbyen l ap fèt, a konbyen de dire a ye. Anpil moun ap fè aktivite yo. Lè ke w pa konnen, ou ofri moun nan yon chan lajan w prete l. Paske sa m wè, sa m konstate, Mèt Dieudonné, E peyizan, peyizàn yo, manman m, papa m, sa, pandan se tan m pwofite salye mesye e madanm Apollos Célestin, donk m ka pa ka al bwè kafe lakay la demen si m pa fè sa. E Paulina Célestin, Chrislove, tout moun Kazimi, moun Pandyasou, moun Tè Kase, Brisley Laguerre, frè m, m salye w trè fò, e donk tout moun Dopalè, Layay, tout moun Abriyo, Regalis, Renkon, Zabriko, e nan Augustin, Bourouk, nou salye nou trè fò, moun Laflè 17, moun Tablon, moun Pè Dosant, ki toujou branche emisyon sa, nou salye nou trè trè fò. Moun ki petèt ou ta pretann konprann ki pa gen gwo konesans yo, yo tèlman gen plan dafè yo nan tèt. Lè y ap eksplike w bagay la, sèl sou papye yo pa mete l kòm plan dafè yo. Yo planifye tout afè yo nèt. E fò m byen di w pou m ka ba w on bagay, moun sa yo, lè w prete yon lajan, yo respekte delè yo pi byen pase nèg ki li nan pi gwo liv yo. A di se yon gwo, gwo, gwo pwoblèm m ap konfwonte. Moun nou konn ki malere yo, malere yo onèt, yo p ap gen de non. Yo onèt, yo pa vle pèsonalite yo sal. E nèg ki konn li an, souvan li pretann konprann ke yo pa ka, mityèl la pa gen lwa kad, li pa ka rele l nan leta. E gen yon tèks de lwa nan Deklarasyon Inivèsèl Dwa de Lòm nan avèk konvansyon amerikèn ou konn nou travay nan dwa de lòm, nou gen 10 an depi n ap travay nan dwa de lòm. Gen konvansyon amerikèn relativ o dwa de lòm, e ki di kote ke yo pa kapab arete moun pou dèt. Men, al gade le fon de lafè, e sa k fè anvan nou menm lè n ap prepare sa, nou prepare l byen. Sa k fè depi w ap vini, fò Mèt Morisset, nou salye Mèt Presly, e Mèt Atalante Saint-Preux, anpil moun toujou ede nou, Mèt alyas Simon, nou p ap pa salye yo. Yo, Mèt Leroy Jean Baptiste, yo ede nou reflechi anpil tout kòman pou nou moute jiridikman, kòman pou nou kapab fè li. Lè yon moun ou dwe pa mityèl ou dwe, ou dwe kèk pèsonaj. Kisa komisè gouvènman pral di w? Li pral di w ke yon peyi ki pa gen travay, m ap ba w, yon peyi ki pa gen travay, gen kèk moun ki mete ansanm y ap bay, yo pa ka kite w pran lajan sa. W ap di men kilè w ap remèt lajan sa. Trè byen. Sètadi, genyen prensip. Men se kòman w ap moute baliz yo. Pa mete Mutuelle Solidarité dwe prete entèl tan, monchè avoka ap bon sou ou. Sitou nan gran tranzaksyon yo, trè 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 pridan nan gran tranzaksyon. Epi fè tranzaksyon plizyè fwa. Pa fè yon sèl tranzaksyon, yon sèl. Paske depi w kòmanse nan 400 000 goud, yo pral kòmanse UCREF, lòt yo pral kòmanse ba w pwoblèm. Lè 11 fanmi ki gen kontwòl peyi sa, yo pral kòmanse poze w kesyon, yo pral di ke w ap fè detounèman fon, kote kisa w ap fè, ti malere w ye, ti nèg. Sa ke, jan w di a, ann nou panse gran. Depi nou batay gran ansanm, yo p ap kapab tiye nou tout. Yo p ap janm ka tiye nou tout. Yon fanmi ki ini, li p ap janm pèdi batay. Fanmi yo chèche inite, depi nou pa ini, ènmi an ap venk nou. Trè byen, Maître Dieudonné Belizaire, n ap raple petèt pou moun ki apèn branche nou, ou sou Radio Léléon nan FM, w ap swiv emisyon Entrepreneurs sans frontières. Donk, jodi a, n ap gade yon sijè ki vrèman enpòtan, se l'économie sociale et solidaire, l'impact de l'économie sociale et solidaire en Haïti et l'importance de son institutionnalisation. Nou deja epwize premye pwen an, vrèman, Maître Belizaire. Donk, n ap obsève yon kout poz e lè n tounen, n ap antre dirèkteman nan dezyèm pwen an, ki se l'importance de l'institutionnalisation des mutuelles solidarité en Haïti. Ayiti se yon manman ki konn sa yo rele doulè. Yon fanm ki djanm, yon fanm vanyan, menm si l konnen li pa pafè. Ayiti se yon bèl fanm ki menm si l pase anpil mizè, li toujou fon jan l ranje kò l pou tout pitit li toujou fyè. Ayiti se tout bagay sa yo ki fè ke nou renmen l. E menm si wout la long konnen n ap toujou la pou n kenbe men. Ayiti cheri w mèt kwè m pa gen anyen k ap fè m kite w, m ap toujou la pou ou cheri, kite mizik sa dòlote w, p ap janm kite w. Li fè 2 zè ak 11 minit, emisyon Entrepreneurs sans frontières ap rapousuiv. Mèsi pou fidelite w ak atansyon, avèk atansyon. Mèsi paske w vrèman, vrèman akwoche abò de reseptè sou telefòn ou sou www.radioleleonfm.com. Nou salye tout abitye yo. Nou salye mesye Presson Prévilus ki branche nou. Nou salye pastè André Avenor. Nou salye tout ekip, tout kominote legliz Tabernacle de Gloire Sainteté a, menm. Menm jan nou salye tout kominote Plato Santral devan, Plato Santral an aksyon, Plato Santral Kapibèl. E donk, moun jèn yo ki branche nou sou tout fowòm yo, nou salye vrèman e tout jèn ki fè pati de estrikti Festival des Idées, tout jèn e CEGEC yo, nou salye nou trè fò, mesye Job Berson, nou salye w zanmi m, Atela Loricène, e ak tout fanmi li, m wè w pa rejwenn nou. Nou pa konn pou ki rezon, men n salye w trè fò, n salye madam Manouche Augustin e Adassa Anne-Ly e Samaïli, yo menm ki branche emisyon Entrepreneurs Sans Frontières, ki se de pitit fi Adela Floricène ak madanm ni. Donk, pa mande m pou madanm pa m non. Ok, Maître Dieudonné Belizaire. E donk nou tounen pou ke nou kapab antre nan dezyèm pwen e sijè a, ki se l'importance de l'institutionnalisation des activités, surtout liées à l'économie sociale et solidaire, e mityèl, TIPA, SOL, e jodi a, ki enpòtans ou wè sa genyen pou ke gen de kad legal pou ke yo kapab fonksyone? Jodi a, se yon nesesite, m kapab di, pou ke l kapab gen yon kad legal nan domèn ekonomi sosyal ak solidè la ann Ayiti. Paske nou ap kopye sou Lafrans lontan. Lè Lafrans gentan avanse lontan, epi nou menm, apre anpil tan, Men reyalite ayisyèn nan pa reyalite fransèz la. E se la n al echwe nan sistèm edikatif la, pou nou ouvè yon parantèz. N al pran refòm Bernard, e Bernard pa t ayisyen, en, e refòm Bernard, Bernard pou la. Donk, finalman, poukisa? Donk, nou p ap ka rive aplikab. Poukisa n pa gon yon edikasyon alayisyèn? Poukisa n pa gon sistèm edikatif ki pwòp a nou menm? Ok? Paske reyalite sosyete ayisyèn nan pa reyalite sosyete fransèz la. E donk, e avèk le tan, e chak jou, bagay done ap chanje. Tout tan sitiyasyon nou, bon, dayè, e Lafrans ap evolye chak jou, nou menm sitiyasyon nou ap vin pi prekè chak jou. Ki rapò e nan ki nivo ke yon bagay ki aplike an Frans pral bay rezilta an Frans, li pral aplike an Ayiti, l ap bay osi bon rezilta? E se sa ke anpil, menm nan jiris nou yo, jiris ayisyen yo, poko janm kapab rive fè dekantasyon sa. Sètadi reyalite fransèz la, kit ou vle, kit ou pa vle, ou pral ladan kanbyenmenm. Depi an 1900, 1905 yo, yo gentan fin panse avèk kesyon bagay code de la mutualité. Ki jounen jodi a mwen menm avè w, kilè mwen menm avè w vin kòmanse pale? E pa kounye a nou kòmanse vin pale pawòl yo? Pawòl sa yo pa janm pale. Kounye a, lè li kòmanse fè deba anndan sosyete ayisyèn nan, palmantè yo pral reflechi sou li. Epi kisa yo pral fè? Yo pral kopye nan kòd fransè a, code de la mutualité française. Epi yo pral vin bay yon bagay, yo p ap chèche kad ki gen anndan peyi a pou fè l alayisyèn. Epi men kòman ke nou toujou echwe. Menm nan lwa ke nou pran yo, nou ap veye Lafrans. Quand la France éternue, Haïti a de la coqueluche. Jan ke n t aprann sa nan literati ayisyèn. Jiskaprezan, pratik sa yo koz nou rabougri. Nou pa ka avanse. Sètadi, nou pa bezwen al pral kopye. Gen anpil resous nan peyi a. Petèt nou te ka eseye gen yon konpòteman eklektik e ale pwize nekta nan tout flè yo pou nou vin pwodui myèl nou. Men se pa al pran myèl ki an Frans lan vini la pou ke nou, non. Se nekta la pou n al pwize. N al, e ansanm jèn ki al etidye aleksteryè yo, e poukisa n pa gen, janm gen de jèn k al etidye nan kesyon eksplwatasyon dè min ki vin eksplwate sousòl nou an? Poukisa n pa genyen l pito? Ok? Poukisa n pa gen de jèn ki al fòme nan kesyon fabrikasyon vwati, de trè bèl vwati, epi nou vini nou envesti, nou gen yon mezon vwati an Ayiti? Hein? Poukisa se pa sa nou fè? Reve gran. Hein? Omwens ale, al, piske se yo menm ki gen konesans lan, al dè konesans lan, vini an Ayiti, kounye a nou pwodui afè pa nou. Jan Lachin te fè l. Lachin fè l deja. Listwa, li repetitiv. Men nou menm, nou menm n al kopye po pou po. Depi nan lekòl yo la, nou ap repete kòm jako. Men lekòl la, lekòl la se li ki baz sa nou genyen la. Depi lontan, dayè, lekòl di w ou pa dwe gade sou lòt la. Poukisa? Poukisa lekòl pa ka rive nan yon dimansyon kote ke yo si ke pwogram yo respekte nan pedagoji modèn nan, yo bay dè egzamen a dokimantasyon pèmiz? Ou t ap rive wè kòman timoun yo t ap pwodiktif. Pi bon, pi bon, pi bon. Lè ou Paske lè dokiman nan men w nan, ou pa ka, yo pa ba w egzamen, ou ka vin kopye. E pou gon ti tan tou piti devan w. Wi. Si w pa byen pwize dokiman sa, ou pa ka. Sa se l'éducation à l'américaine. Vwala, paske sa se tip de éducation sa. Mwen pase ladan l. E gen kat konpetans, menm à la française, parce que j'ai été à l'Institut français haïtien. Donk, m ka di w ke yo evalye w sou kat konpetans. Se pwodiksyon oral, pwodiksyon ekrit, konpreyansyon oral, konpreyansyon ekrit. Kat konpetans sa yo sifi. Yo ba w liv nan men, wi, ou pa gen pwoblèm. Dokiman à l'appui. Wi, paske yo pa ba w bagay ou pral kopye nan liv la. Ok. Agence Universitaire de la Francophonie, se konsa ke yo ye. Menm si ou wè dokiman nan men w, fòk ou gentan byen pwize. Wi, fòk ou te gentan. Paske si se lè sa ou pral ouvri li, ou pa kapab. Ou gen dokiman, paske poukisa yo dokimante w? Sinon, ou pa t bezwen dokimante w. Ok. Yo depi lekòl la, depi ou souke kò w, ou gade lòt la, e yo mwens ou. Sa vle di, yo aprann nou egoyis. Egoyis. Sa vle di, nou fè yo san ke nou pa konnen. E pou nou ke poze pwoblèm Lafrans la, fò m byen di w ke sa w wè nou kòmanse fè la, kounye a li pral kòmanse deba, fè deba la nan peyi a. E alòske li rete kòm yon fè, yon fè nan sosyete a, kiyès ki wè l? Se frè Wilter Celestin ki gentan wè ke pwoblèm sa ki fè yon an avans, ki gentan wè sa k ap vini demen. Nou oblije fè dè prevansyon. Demen bagay, gen anpil bagay k ap pase ki louch anndan, fò m byen di w, yo fè n mal. Se paske pa gen yon kad legal nan zafè mityèl solidarite yo. Men, e sa k fè jounen jodi a, se yon nesesite. Nou dwe pledwaye, fè pou pledwaye kòrèkteman, au jour le jour, pou ke kapab gen yon code de la mutualité à l'haïtienne, pa à la française, ay kopye code de la mutualité française. Gen tout done sa yo. W ap gade pou wè kòman Lafrans gen yon konsèy mityèl yo menm anndan gouvènman fransè a wi. Epi nou menm ki kote nou ye? Nou rete la nou gen anpil lwa ki ekri ki myèt, ki pa adapte a reyalite. Nou pa janm ka avanse, nou rete nan yon kòd penal 1825. Nèg y ap repete tout bagay yo. Lòske w a, se youn nan rezon ki fè nou pa chwazi pou ke nou ale nan repete. Nou kwè nan refleksyon. Syanzimèn fòme w pou w kapab kapasite de refleksyon. Kapasite danaliz. Fòk ou kapab fè sa. Sa k fè jounen jodi a, nou gade, nou wè sa ki genyen, epi nou menm, nou gen yon dokiman ke nou ekri, Mutuelle de solidarité, une opportunité à saisir. Se sa ke m viv, ke m ekri dokiman sa. Epi pandan ke m wè ke li ap vann elektwonikman, lè m ap vann li a 100 goud elektwonik, yo ede m, li vin yon lòt sous de revni pou mwen, m ekri yon lòt gid pou mityèl solidarite yo an kreyòl. Jodi a, nou oblije pran teknoloji a pou nou kapab avanse. Nou met tout la. Moun ki byen, byen ba yo, yo konn tout bagay. Ou p ap janm konn tout bagay. Gen bagay fò m al chèche l lakay Wilter Celestin, li fèt avèk li. Se sa k fè peyi Dayiti, nou rabougri konsa. A, m gentan konnen mityèl. Jedoni la, lòt la, gen lòt moun ki bon. E pa Jedoni sèlman, gen anpil lòt moun ki bon. Poukisa w pa abòde yo? Jodi a gen yon gwo nesesite la, gen pwoblèm la pou yon code de la mutualité paske mityèl yo ap fonksyone jan ke yo vle. Chak moun granmoun nan kasik pa yo paske pa gen lwa. E nou pwofite nan espas sa nou konnen anpil e ki genyen yon grand ekout pou nou mande silvouplè mesye yo ki mèdam yo ki aspire antre nan parleman, nan sena repiblik la, nan chanm dè depite a, e m swete ke nou mete sa vrèman kòm yon pwen ki enpòtan, yon code de la mutualité, egalman yon lwa ki pou bay aksè pou jèn yo, lè yo fin gen, lè yo gen plan dafè yo pou yo jwenn finansman. Paske jodi a, nou gen yon kantite jèn ki se gang. Si ke nou te gon ankadreman, nou te gon atansyon soutni anvè yo, petèt yo te ka pa gang. Mwen, Wilter Celestin, ki nan mikwo a la, Maître Dieudonné Belizaire ki la, sètènman, si ke nou pa t genyen yon konviksyon, si se pa t yon detèminasyon, tout kondisyon reyini pou nou te gang. Tout kondisyon reyini pou nou te fè tout sa k pa bon yo. Leta lage yon popilasyon de bra balanse. Jodi a, salè minimòm, salè minimòm, e nan sektè tekstil la, wi, ki plizoumwen plis elve, wi, 685 goud. 685 goud pou yon jou, sepandan, 685 goud pa ka menm ba w dejne. Li pa ka ba w dejne, oke? Paske jodi an, jodi an la, pou w antre nan yon restoran, pou w manje yon ti bannann afwa nan maten, pou w manje yon ti spageti, minimòm ou nan 500 goud, oke? Pou w bwè yon vè ji, ou nan 250 goud minimòm. Donk sa vle di nou ka konprann reyalite n ap viv jodi an. Sepandan, ki wòl Leta? Leta genyen yon enstitisyon swadizan l mete, ki se Konsèy Siperyè dè Salè. Ki sa l fè? Ki wòl li? Èske l pa peye moun sa yo? Moun sa yo touche pou kisa? Ok? Ki wòl egzekitif la? Ki wòl lejislatif la? Ki wòl pouvwa jidisyè la? Jodi a, kisa nou fè? Ak ki fyète jodi a m ap mande yon nèg ki se yon otorite oubyen se yon eli l ap gade moun nan je? E m wè souvan yo plenyen pase de senp sitwayen. M panse mesye sa yo ta dwe pran yon kou pou yo reflechi, pou yo konsyan ke si nou la a, yo konplis. Mentenan, kòm se yon kesyon ayisyen, an nou antann, li pa janm twò ta pou nou fè sa ki byen. Fò n repanse sosyete a. Lè yo voye nou nan palman an, mesye, tanpri. Mesye dam. Mesye dam, tanpri, tanpri, eseye lejifere, e lejifere an favè de la majorite. E pa kraze yo voye n kraze bagay nan palman an, e pa goumen yo voye n goumen, men yo voye nou pou nou lejifere. Dayè, parlemante menm, un parlementaire, c'est quelqu'un qui est appelé à parlementer. Sètènman, wi, se yon ijans. Yon ijans menm pou gen yon lwa sou la mutualité ki reji code de la mutualité à l'haïtienne. M konnen ke demen palmantè la pral kopye, gen tout bagay yo la. Nou gen tout reyalite yo la. Nou kapab pwopoze, mwen menm mwen e pa lajan, mwen m pa wè lajan, se pa lajan se moun. Nan Mutuelle Solidarité yo, se moun avan. Nou konn gen anpil teyori nou ap bay, mete nan lapratik. Kad, yon kad jiridik, yon kad legal, se yon ijans ke li ye. Paske gen anpil moun ki fly avèk lajan moun, fòk mwen di sa. Yo fly, yo te fè moun nan konfyans, epi apre se fanmi ki ap goumen, ki pa menm gen mwayen, frè Wilter, pou peye lòt ti lajan. Alò, n ap tou pwofite pandan w sou pwen sa a, pou nou mande nou, menm jan mityèl la, e baz li baze sur la confiance réciproque. Pa sèlman konfyans, konfyans resipwòk. Menm jan kredi a se yon kredi an wotasyon, men konfyans lan se yon konfyans resipwòk. Se dakò m dakò ki fè ke m mete lajan m ansanm avè w. M konnen ou p ap blo m. Men an nou retire mantalite sa fò m fè yon kou a. Wi, m fè yon kou, epi m ale. M ale. E pa de moun ki pran lajan mityèl ki t al Chili. Gen k voye remèt li. Wi, sa li, nou anndan sosyete a, nou kapab pale de sa. Sèl di nou di n ap vini la, plenyen nou jwenn anndan domèn sa, frè Wilter, nou wè se yon nesesite. Sa k fè yo t ap di, ba yo ti emisyon sa a sou rezo a, pou kèlkeswa kote yo kapab wè l, anvan pou yo antre nan mityèl, pou yo konnen kòman pou yo antre. Pa antre nan mityèl moun ou pa konnen. Fò w konn ki kot fanmiy moun nan ye. Fò w konn kisa moun nan ye. Là où il n'y a rien, même le roi perd ses droits. Sa di fò nou toujou konnen sa, pa ba moun ki pa genyen. Gade anvan nou bay yon lajan, chèche konnen moun nan èske l ap kapab remèt. Ki fanmi, w al gade, si i ta gon pwoblèm ki rive, ki fanmi ki ka gade pou l reponn. Jodi a fanmi yo toujou di non. Moun y ap fè bagay yo an moun fou. Yo pa aprann, yo wè entèl fè l, yo fè l. Epi, 2 jou tande, anmwey, yo pati ak lajan. Entèl al ak lajan, te fè entèl konfyans. E sa k fè, gen yon prensip ki gen moun ki gen chèk la nan men anvan w gade ki pèsonalite w ap mete pou jere mityèl la. Pou yo pa kapab, moun sa yo pa pral kite non yo sal, yo pa kite non fanmi yo sal pou lajan. E sa k fè, jan ke peyi a ye a, gang yo wè la, si yo te konnen mouvman mityèl solidarite, yo te jwenn lanmou, yo konnen pawòl sa, e sa k fè nan vi pawòl sa yo rive lwen. Yo pa ta pral nan tiye moun, kidnape moun, bwè gwòg tout jounen epi fimen pou yo kapab bliye tèt yo, pou yo fon kou non. An nou di tiye tèt yo sosyalman, jis pou yo gen lajan. Kisa ke nou fè? Otonomi finansyè. Yo pa pral achte vòt nan men w lè w se yon manb Mityèl Solidarite. Palmantè yo p ap wè enpòtans pou yo kapab ede moun yo. Anndan mityèl la nou fè w vin moun tout bon vre. Ou vin konnen kiyès ou ye. Pa gon manb mityèl, ou pral ofri l ti lajan pou l bagay. Bon, l ka jwenn plis ke sa. Epi, on vye ti lajan ke l bay tou piti wi. On 2500 goud. Epi apre on 7 an, ou wè l vin moute on 255 000 goud lè w gade wi. Ou epanye l tou piti, tou piti epi l vin fè sa. Se sa ki ekonomi sosyal ak solidè la. Sa gen yon sijè konsa. Sètadi, ki enpòtans kapital. Jounen jodi a gon vid jiridik anndan domèn nan. Fè tout moun vin fè sa ke yo vle anndan l la. Se koz sa ki fè peyi nou gangsterize. Jodi a, fanmi ki genyen yo, ki on mit, jan ke w pwopoze sa, m kwè ke gen mityèl ki gen mwayen nan vil la. Fò m byen di w, yo pa konnen kisa pou yo fè, yo gon pwoblèm de vizyon. Yo gon pwoblèm de lapè. Yo gon pwoblèm yo manke li. Fò m byen di w, li yo pa li. Men menm moun ki gen absans de vizyon sa yo, poutan gen yon pakèt jèn ki gen vizyon ki pa gen mwayen. Antann nou, se sa la sosyete, la société elle-même c'est l'interaction des individus, pas tout simplement la somme des individus. Nou ka ansanm la, nou pa fòme yon sosyete. Si pa gen entèraksyon an, fòk gen entèdepandab la, fòk gen entèdepandans lan, entèchanjabilite a, oke. Fòk ke pwofesè a konnen l bezwen sirè de bòt la pou netwaye soulye l lè l pral fè kou a. E avèk anpil respè. Li dwe respekte l. Li dwe respekte l. Oke. Pou sirè de bòt la konnen l bezwen pwofesè a, e li ka pot met kòb nan pòch li pou l netwaye soulye a, li respekte l. Se sa ki sosyete a. E se sa n pèdi jodi an, ki fè ke wè nou rive la jodi an. Demokrasi a, moun nan panse se fè sa l vle. Malerezman, la démocratie, c'est faire ce que la loi permet. Se pa fè sa w vle. C'est la dictature des lois. C'est la dictature des lois. Pou mwen, demokrasi beaucoup plus difficile que la démocratie, que la dictature. Diktati a jis di w fè sa, ou fè l. Ou konnen ke, mezanmi, mèt Dieudonné, m pa ka fè nenpòt bagay. Men demokrasi a, se lalwa ou esklav. Ou esklav lalwa. E sa ki nan Mutuelle Solidarité, la démocratie, se yonn nan prensip de baz ki ap aprann nou demokrasi. Kisa ke gen? Gen yon stati anndan Mutuelle Solidarité. Gen anpil moun ki fè mityèl. Yo pa gen pyès stati, pyès baz menm non. Yo fè tout bagay yo nèt a loral. Èske ou ka gen mityèl a loral? Ou anndan Ayiti, ou pa menm konnen ki lwa ki gen ann Ayiti. Se sèlman de lwa nou gen. Si yon moun vòlè lajan moun, flay lajan moun, ou kapab chèche wi. Abi de konfyans lan avèk eskwokri a wi. Epi ankò, eleman konstititif yo, avoka pral fè tout jan pou yo kapab kraze w nèt epi fè dilatwa nan dosye yo, si w pa konnen kisa pou fè. Sa k fè, m ap ba tout moun konsèy, avan w pa antre nan sa w pa konnen. Fè sa w renmen, pa fè sa w pa renmen. Anpil moun vini, yo wè entèl fè siksè, freo Celestin fè siksè la, m pral la. Plizyè vini, poukisa yo pa bezwen chèche konnen anndan bagay la, yo dèyè lajan. Jounen jodi a, lajan pa ka achte tout bagay, sa n ap di tout moun. Vini, si w pa konnen kisa k Mutuelle Solidarité, mwen m toujou la. Tout jounen m ap ba moun eksplikasyon sou Mutuelle Solidarité. Moun nan konnen, plop, yon lajan. Premye sa k nan tèt moun nan, se prete. Mityèl pa vin prete sèlman. Mityèl se lavi ke li ye. Premye bagay la ou gon stati. Stati a se nou menm ki fè li ansanm. Gen yon fòm ki fèt epi nou fè stati a. E youn pral gen règ jwèt. Règ jwèt la rele règleman entèn Freo Celestin. Règleman entèn nan nou mete l ansanm, nou di men kisa ke nou dakò. Nou pa ale à l'image du pays kreye anpil lwa pou granmesi non. Chak ane nou evalye nan asanble jeneral. Ki lwa ke nou genyen ki pa adapte? Nou pran l, nou vini, nou chanje bagay yo, nou ranje bagay yo. Ki kote pwoblèm yo gen? Paske n ap chèche la pèfeksyon. Nou ap korije la kòripsyon a la baz nan Mutuelle Solidarité yo. Nou kòmanse korije sa yo a la baz. Ki kote ti jwèt kòripsyon yo soti? Se anndan fanmi yo, wi. Se anndan fanmi yo kòmanse ap kase fèy kouvri swa epi men ki pwoblèm ki gen. Sa k fè jounen jodi a nou di ke gen dwe gen yon pledwaye popilasyon defòme, ti pa ti pa yo, moun yo fè moun yo anpil abi. Gen anpil dyaspora k antre, freo Wilter, nan ti pa ti pa yo. Paske yo dyaspora, yo pa ba yo sa yo rele kapital revalorize a, yo pa ba yo benefis la. Paske yo di, a, afè entèl bon. Lè yo rele m, yo mande m, kòman m ka ede yo nan ka sa yo? Premye kisa ke n fè? Kiyès moun k ap dirije l? N al gade, n al nan pakou moun nan. Premye bagay la, se sa ke w fè a, aksyon ke w fè a m pral di kiyès ou ye. Se sa w wè frè Wilter ap fè a, li detèmine pa l. Se pa sa ke w ap panse a, men se sa w fè a kòm aksyon. Jodi a, nèg ki flè avèk lajan moun yo, ki pa nan peyi a, m ap mande w ke konsyans ou. Sa ke lè nou t ap pèse fenomèn ekonomi sosyal ak solidè la, lakonsyans. Paske konsyans lan, Emmanuel Sodongdong di, se prezans Bondye nan lavi w. Ou mèt fè sa w vle, ou p ap ka touye konsyans lan. C'est le premier juge qui juge à l'intérieur de vous-même. L ap jije w. Sa ke m pale avèk moun sa yo ki gen ti lajan pou moun. Gen moun tou, frè Wilter, paske pa gen lwa nan mityèl, yo fè sa yo vle. Moun nan t ap kotize. Yo rive yo di w ke depi w di w ap kite mityèl la, ou pa gen lajan. Ou p ap jwenn yon dola. Men kòman ke moun pa ka jwenn lajan, paske anvan w antre ou gen yon fòmilè ke w siyen kòrèkteman pou di ke apre 1 an. Men kapab gen kèk pwoblèm ki rive w o kou de wout. Pa imanite, konsèy la ap defini, di kontrèman a lwa ke nou te gen nan stati tan tèl lwa, ke pa imanis nou ap aji anvan asanble jeneral la, nou bay moun sa kòb li. Men gen mityèl k ap di konsa, ou pa gen enterè, ou pa gen lòt bagay. Nou poko genyen kad legal, sa di li yon nesesite paske tout moun ap fè sa yo vle. Tout moun chèf nan kasik yo. Èske bagay yo ka rete konsa? Non. Jounen jodi a, nou wè ke nou dwe fè pledwaye a. E sa k fè pledwaye a, batay la kòmanse. Nou kwè ke anpil moun pral kontinye ede nou fè pledwaye a. Fè pledwaye a, fè moun yo konnen otorite yo ap oblije fè sa. Gen yon lwa, e pandan m te nan avèk responsab 60 mityèl la, yo di ke gen yon lwa ki nan tiwa. Anvan pou fè yon lwa, chèche konnen gen yon bagay yo rele lòbi. Gen yon ansanm de moun pou al jwenn kòrèkteman. Se, m ap tou bay, gen ti zanmi moun nan. Gen moun se ti zanmi ki an priz. Gen depite, ke w pral eli, gen senatè, gen prezidan, gen lòt. Se yon ti fanm sou kote ki gen anpriz sou li, wi. Fò w konnen tout kote pou pase pou pledwaye a ka rive vin reyisi nòmalman, wi. Nou gen yon lwa ki fèt sou asistans legal yo. Ou wè janm ka an aplikasyon jiskaprezan? Tout domèn fin fèt, gen yon fason pou l fèt. Ann Ayiti, n ap fè tout bagay yo kòrèkteman. N ap fè ann amatè. Ann pa aji ann amatè, ann aji an pwofesyonèl nan tout sa ke nou ap fè. An nou bat pou nou al aprann li kòrèkteman. Si ke w pa aprann, gen otodikdat. Nou gen yon egzanp dotodikdat, Evens Paul. Li pran tan l, li fòme tèt li. Ou kapab al fòme tèt nou. Mande moun ki nan domèn yo. Ou gade, w ap met mityèl kanpe kòrèkteman, ou pa konn kòman pou fè kalkil yo. Kalkil yo, kòman pou fè yo, epi w ap fè moun abi. Wi, li gen yon nesesite pou ke genyen yon kad legal pou mityèl solidarite yo, pou ti pa ti pa yo. Moun nan vini, li bezwen pran lajan l al fè sòl. Li reyini yon gwoup zanmi epi l bay li. Tout sa yo anndan fanmi ekonomi sosyal ak solidè. Nou kwè tout moun ap byen konnen ki kote sa yo sòti. Yo gen prensip yo ki se gen lavalè imèn. Wè kòman ke pwogrè moun, se sa pou wè. Depi ke w pral fè l pou al eksplwate, ou nan menm ide kapitalis la. E se yon solisyon, se yon repons a kapitalis la ki pral vin fè yo vin avèk sosyal, ekonomi sosyal ak solidè a. Jodi a, kad legal la, nou dwe panse sou li. Avoka yo, yo ede nou, yo kòmanse ede nou anpil. Gwo tranzaksyon, mityèl k ap fè gwo tranzaksyon yo sitou, nou ap di yo sa. Genyen, pa egzanp, 400 000 goud depi l sòti, genyen ULCC, genyen UCREF k ap, y ap mande pou fè ankèt sou ou paske ti nèg tèt grenn ou ye, gen seri de tranzaksyon ki poko ka fèt. Jiskaprezan, gon diskriminasyon anndan sa. Fè la 379 000 goud. Sètadi chanje. E pèmèt mwen, Mèt Dieudonné, pou m salye agwonòm Jacques Tchamba, di agwonòm Chachou ki branche emisyon Entrepreneurs Sans Frontières. Men se yon zanmi, donk se yon bon konseye pou emisyon an, donk se yon oryantè, donk se yon relasyonis pou emisyon an, donk se yon moun ki vrèman toujou e avèk nou, donk toujou konseye nou. Mèsi anpil, Agrobra, nou kontan konnen ke e ou branche nou avèk nou. E n salye tout pèsonalite e nan rejyon an ki e konekte ansanm avèk nou, agwonòm Elès Metellus ki branche, sa fè nou plèzi. Donk, Maître Dieudonné Belizaire, nou pale anpil, e n ap note yon moun ki ta genyen e yon kesyon, e yon pwendvi ke l vle pataje sou kesyon ekonomi sosyal e solidè la ke nou deja koze anpil sou sa. Dayè, nou defini ekonomi sosyal e solidè la e nou gade istorisite li, nou gade objektif e misyon antreprenè, ekonomi sosyal e solidè la. Men nou antre nan yon aktivite ki lye a ekonomi sosyal e solidè la ke nou dekòtike, ki se mityèl, mityèl solidarite a. Nou deja gade istorisite e mityèl solidarite a ki te pran nesans nan peyi Senegal, e se te an 1995, e 2 zan aprè l ta pral fè aparisyon li nan peyi Dayiti. E nou gade e òganigram yon mityèl solidarite, men pwopoze e gade ansanm de metòd ke pou nou mete an aplikasyon pou evite dega yo. Pa egzanp, e pou kesyon restitisyon lajan, e an ka ta genyen difikilte, olye se nou prete nan non mityèl la, men nou prete nan non kèk manm nan mityèl la, e an atandan ke e gen kad legal ki reji mityèl yo, kote ke mityèl yo ka fè de trè grand tranzaksyon nan non yo. Donk, ki kote ou ye? Èske ou branche emisyon Entrepreneurs Sans Frontières? Kòman ou viv aktivite sa? Èske ou patisipe nan mityèl deja? Ki eksperyans ou viv avèk mityèl? Kòman ke e ou estime aktivite sa e garanti ou konsèy? Ou ka rele sou e 40 44 30 68, e 40 44 30 68, e ou ka rele egalman sou 40 e sou 40 47 04 04, 40 47 04 04, yon fason pou ke ou kapab pale ansanm avèk nou. Si se WhatsApp ou itilize, ou ka ekri nou ou rele nou sou WhatsApp osi, piske nou opa avèk la teknoloji, nou aksepte. E nou deja gon premye zanmi e sou liy nan, san dout. E nou deja gon premye zanmi sou liy nan, e Mèt Dieudonné Belizaire, n ap di bonswa. Alo? Alo, bonswa. Wi, bonswa. E kòman nou ye? Alo? Alo? Wi, ou branche nou ki kote? Depi Wannikètè. Depi Wannikètè, ou ka ba nou non? Wi, se Woodly. Woodly. Wi. Mèsi anpil, Woodly. An nou pale non. E ki eksperyans ou deja avèk Mutuelle? Èske ou deja, ou se manm Mutuelle, fondatè Mutuelle, e kòman ou estime aktivite sa, e ki enpak aktivite sa genyen sou ekonomi ayisyèn nan? Donk, dabò, m salye e felisite kouraj ou. Mèsi. Epi kòlèg nou, zanmi nou, Dieudonné Belizaire. Donk, felisite, felisite w pou bèl travay sa w ap fè nan kominote a. Donk, m poko fè pyès prèv sou entèvyou solidarite a, men m tande pale de li, m tande anpil moun ap pale de li. Donk, kesyon m t ap renmen poze kòlèg nou an, se ki wòl ekonomi sosyal avèk solidè la nan devlopman ekonomik yon peyi? Ok. Ki wòl ekonomi sosyal e solidè la nan devlopman ekonomik yon peyi? Trè byen, mèsi anpil. E kesyon an pase, m panse ke li pral pwodui repons lan rapidman. Mèsi anpil. Vwala, se premye oditè ke nou genyen, Mèt Dieudonné, ki felisite emisyon an, men egalman pote li menm poze bèl kesyon sa, m estime ki gon enpòtans kapital, ki wòl ekonomi sosyal e solidè la nan devlopman ekonomik yon peyi? E nou prale, nou salye ekonomis Woodly, ki se kondisip pa nou, e nou salye l, anpil respè. E wòl ekonomi sosyal ak solidè la nan yon sosyete, e kòman l kapab kontribye nan devlòpman ekonomik yon peyi. Jodi a, nou gen yon pwoblèm de done nan peyi Dayiti. UHSI pa gen kontwòl. Mutuelle Solidarité ap fonksyone an ekonomi nwa. Pa gen moun ki konnen konbyen milyon k ap brase anndan yo. Yo pa ka konprann sa. Genyen anpil mityèl kòb yo pa dwe sa ke l ap gen yon pwoblèm de done. Jodi a, tout moun konsyan, tout moun konprann kòman ke mityèl la kontribye. Jounen jodi a gen nèg ki gen yon biznis ki pa kite peyi a. Se gras a yon mityèl solidarite ki fè l rete ap pran kè toujou wi. L ap goumen bon kòk pou eko Widley. Se mityèl solidarite a k ede l. Lè bagay yo rive devan l, se mityèl solidarite a k ede l. Sa di, devlòpman ekonomik, sa ke l te gen an, li vin ogmante, ogmantasyon de pwodiksyon, ogmantasyon de richès. Epi li mande li yon kalkil rasyonèl nan depans li. Depans ke li te konn fè avèk edikasyon finansyè k ap fèt. Pa egzanp, yon moun k ap tande Antreprenè San Fwontyè, emisyon sa a, l ap ede w gen se depans ke w te konn ap fè. Frivòl, lè anivèsè pitit ou, w al prete nan mityèl. Freo pa m, w al prete nan mityèl. La, li p ap fè w devlope ekonomikman. Se regrese l ap fè w regrese. Se nan envestisman pou w al mete lè w prete nan yon mityèl solidarite. W al prete lajan pou fè pi bon manje premye 31 desanm, premye janvye. Anpil moun fè erè sa yo, jiskaprezan anpil moun fè erè sa yo. Epi, depi boni an tonbe, yo gentan depanse tout bagay yo nèt. Yo pa sere yon ti kal bagay, yo pa panse a anyen menm, pou yo kapab byen pase. Pou fè moun wè. Te gen yon sèl mennaj inikman jwenn anplwa, l ap touche 50 000 goud, li vin gen 8 fanm. Sa di gen yon disiplin. Ekonomi sosyal ak solidè la, li baze sou la disiplin. Li baze sou litilite sosyal. Premye bagay la, nou konnen ke pou gen devlòpman ekonomik, fòk li genyen yon endis devlòpman ki se pwogrè sosyal la. Fòk li anndan l. Sosyalman palan, pa egzanp, ou te antre nan Mityèl Solidarite a, ou potko gen menm gen yon lisans. Jounen jodi a, gen anpil frè, gen anpil lòt. Yo gentan gen mastè yo, wi. Kiyès ki ede yo pou yo kapab fè mastè sa? Kesyon de mityèl la ki yo gon kote yo kapab prete. Si yo ta pral prete nan enstitisyon finansyè, ou wè kòman yo ta pral pase yo nan rizib. Alòske jodi a. Men yo pa t kalifye tou. Yo pa kalifye. Jodi, kiyès ki paran w? Ki sa w genyen? Se vre, jodi a, se sa k genyen nan mityèl yo la kòm pwogrè sosyal ki ap fèt wi. Nèg la antre ou gen yon lisans. Jodi a, w ap wè genyen tout nèg ap bat pou yo kapab fè yon mastè, yon espesyalite nan mityèl solidarite yo. Gen mityèl m ladan l la, se konpetisyon sa k genyen la. La, ou potko gen lisans, bat pou gen lisans ou kòrèkteman. Ou t ap etidye anpil bagay, se bat pou fini pran yo, pou pran papye yo kòrèkteman pou kapab. Paske gen mityèl solidarite a ba w opòtinite. Ou anvi aprann anglè, freo, sa se devlòpman. Ledikasyon se baz devlòpman ekonomik. Alò, sa mityèl solidarite yo, yo edike w, yo fòme w. Trè byen. Chak emisyon Antreprenè San Fwontyè, m voye yo nan gwoup yo wi. E menm si w pa jwenn anpil moun ki pran l, men w jwenn kèk enpak kanbyenmèm wi. Evidaman. Ou toujou genyen kèk enpak. Ou pral wè travay sa ke w ap fè freo Wilter la. Jodi a gen moun ki p ap an mezi pou kapab felisite w. Moun ki vle ba w mwayen yo pa genyen. Men yon emisyon konsa, Mityèl Solidarite yo kapab mete yon ribrik pou di a, m ka ankouraje emisyon sa, menm yon 100 dola ayisyen. Pa egzanp, mityèl la ka di n ap bay. Sa ap gentan ankouraje pou pwogrè, pou pwogram ke w genyen. Pa egzanp, pou vin ak yon emisyon konsa nan yon depatman k ap fòme moun, k ap edike moun, l ap pral kontribye a devlòpman ekonomik sosyete a, wi. Paske se fòmasyon ki anvan. Pi gwo pwoblèm n ap konfwonte se yon pwoblèm dedikasyon. Freo Widley, Eko Widley. Pwoblèm, moun yo pa edike finansyèman, yo pa pran tan. Sosyalman, yo pa edike. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Nou toujou tande sa. Chak koukou klere pou je l. Depi nou nan ekspresyon sa la, èske n ka panse devlòpman ekonomik, ekonomis Woodly? Non, nou p ap kapab. Se ansanm, pwogrè a se nan moun ke li ye, devlòpman endis yo ki ap pale, endis devlòpman imen yo, IDH yo, pral pale. Ann Ayiti, n pa gen done, se done yon nèg repete k bay san verifye. Pa gen yon enstans ki ap evalye pou di, èske sa yo di a se verite? Lè pral gen eleksyon, tout nèg ap bay done. Ki kote yo jwenn done? Ki sous done sa yo? Sa se IHSI. Wi, m gen anpil respè pou IHSI, men done kesyon mityèl solidarite yo, pa gen pèsòn moun ki gen, paske pa gen yon kòd legal, pa gen anyen, pa gen pyès lwa. Alòske mityèl yo kontribye fòteman nan devlòpman ekonomik, pa egzanp nan Plato Santral. Mityèl yo kenbe Plato Santral. Jodi a, jan ke enflasyon ogmante, si pa t gen mityèl solidarite, monchè, bagay yo te ka pi grav. Paske gen la République de Port-au-Prince. Ki kote yon moun ki nan leta ta pral fè yon prè? Nan kredi pa m, e Pòtoprens, anpil fwa yo konn ap monte. Gen anpil dega ki te kapab pase. Lè w gade gen yon chofè ki soti wotasyon, yo tire chofè la, chofè a pèdi lavi l. Yo tire sou moun yo. Sa di, gen moun ki konn ale lòt bò a, se kèk bagay y al regle. Alòske, jounen jodi a, palmantè yo dwe panse pou yo kapab fini avèk kesyon Repiblik Pòtoprens lan. Sese avèk la République de Port-au-Prince. Paske bat pou ke chak departeman yo kapab vrèman gen tout konsèy ki nòmal. Epi, pa kisa pou n kab fè sa? L'éducation. C'est l'arme la plus puissante, comme Nelson Mandela l'a dit, qui peut transformer une société. Pou m pale de devlòpman ekonomik, fòk mwen pase pa l'éducation d'abord, Eko Woodly. Evidaman, n ap raple ke nou kapab rele sou 43 47 04 04, e se nimewo radyo a. Nou ka rele egalman sou 40 44 30 68, 40 44 30 68. Jodi a, se yon emisyon espesyal e emisyon sa a vize pou ke nou kapab fè w konnen pi byen e pi bon fonksyònman mityèl solidarite yo, yon aktivite ki lye a lekonomi sosyal e solidè la. E zanmi oditè. Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Ayiti se sant kafe k ap monte nan nen m lematen, se sant lawouze k fenk poze pou flè zizè ka boujonnen. Ayiti se basen ble, kaskad pichon. Donk, n ap rapousuiv emisyon Antreprenè San Fwontyè ap fè chemen l. Donk, nou vrèman, vrèman kontan ou ansanm avèk nou depi 1 è. Ou konekte ansanm avèk nou, Mèt Dieudonné Belizaire, donk, pou bèl sijè sa ki vrèman ap epuize, ki se l'impact de l'économie sociale et solidaire en Haïti et l'importance de son institutionnalisation. Nou ap salye yon limyè nou pa ka brile, Enspektè Apollon ki branche emisyon an e ki ap swiv avèk anpil atansyon, nou salye w anpil, Enspèk. E kounye a la nou fon gade telefòn nan. Nou salye agwonòm Patrick, ki se yon jèn ki devwe nan kesyon depi pawòl mityèl k ap pale, zafè ekonomi sosyal ak solidè, li di w ke li se fòmatè, men li ap pran fòmasyon kòrèkteman. Mwen salye yon pwofesè tankou Molgar Gillot ke nou rankontre sou yon paj. M pa ka pa salye, m pa ka pa di Bondye mèsi pou towo gason sa. Gen anpil pwogrè wè n ap fè, n ap ede moun nan kesyon bay fòmasyon, se gras a pwofesè Molgar Gillot. Li ta yon enpè pou nou pou n pa ta remèsye ekip ki toujou bò kote nou an. Agwonòm Elès ki toujou ankouraje nou e ki konprann kesyon ekonomi sosyal ak solidè la. Nou remèsye tout kòrèkteman ki toujou branche nou e ki toujou ap ede nou pou n ka fè plis efò. Nou gen yon pwofesè tou ki li dokiman Mutuelle Solidarité une opportunité à saisir, ki fè n ajoute, ki se, nou konnen ke yo trè ap swiv emisyon sa. Mwen salye w, pwofesè, mwen salye w. Mwen salye anpil e nou ap kontinye pou n kapab di enpòtans pou ke li kapab gen yon kad legal pou mityèl solidarite yo. Twòp moun ap pran kou, twòp moun ap bay mato, twòp moun ap fè amatè. Jodi a, Abraham di sètase, fòk palmantè yo ki pral vini an, fòk yo konsyan de pwoblèm sa yo. E sa k fè, jodi a, tout moun bat pou pa kapab pase non Mityèl Solidarite, paske Mityèl Solidarite se yon lekòl. Pou sa ki konnen ki kote Fanmi Ekonomi Sosyal ak Solidè la, pou sa ki konnen wòch dife ke Mityèl Solidarite yo chita sou li a. M kwè ke koperativ yo, gen moun ki nan koperativ ki pa t konnen si y nan Fanmi Ekonomi Sosyal ak Solidè la. Gen moun ki nan asosyasyon ki pa t konnen. Men atravè antreprenè, emisyon Antreprenè San Fwontyè, m kwè ke ou konnen ki sa ki ekonomi sosyal ak solidè jodi a. Evidaman, pwofesè Mèt Dieudonné Belizaire, se vrèman, vrèman, vrèman yon plezi. Kite n salye de fan enkondisyonèl emisyon sa a. Nou vle pale de mesye Joachim Gubert, nou salye mesye Wilkens Dumornay, e nou vrèman salye Mesye Makenel François Lerbourg depi Kafou Ledan, nou salye tout mesye Kafou Ledan yo endistenkteman e ki toujou branche emisyon sa a. Edouard Loualson Désir, nou salye nou. E donk sa fè nou plezi. Donk jodi a, Mèt Belizaire, nou vrèman, vrèman fè yon bon rale sou kesyon mityèl e m panse gen anpil bagay moun aprann. E ban m wè, ban m li kèk mesaj sou 47 43 47 04 04. Antretan, nou ka kontinye rele e sou 40 44 30 68, 40 44 30 68, e rele pou n pale de kesyon e kisa nou aprann de ekonomi sosyal e solidè la, e ki eksperyans ke nou fè ansanm avèk li, e kisa nou konprann de ekonomi de e sektè sa. E oditè, oditris, bonswa. Bonswa, mwen. Non, eseye rete plis stab pou nou, yon fason pou ka byen pase, paske w ap pase sou yon gwo radyo, nan yon gwo emisyon, ann pozisyone w pi byen. Wi, mwen. Alo? Wi, alo? Reseptè la. Donk, gen koupi nan pawòl yo, nan sa ke w ap di yo. Oh, sanble ke w ap eseye retounen rele nou, eseye retounen rele nou. 74 80, rele nou anouvo, 40 44 30 68, se nimewo pou n rele pou n pase nan emisyon an. Menm jan n ka fè sa sou 30, sou 43 47 04 04. Antretan, n ap li kèk mesaj ke nou genyen e sou 43 47 04 04 la. E bonswa, mesye Wilter, mwen salye w. E nou gon lòt zanmi sou liy nan, n ap di bonswa. Ou tande m byen? Eseye pa, eseye gade si w ka pase. Ok, mwen silans. Ou rete Site Silans, ok. Ok. Pale avè nou. Ok. Felisite pou konpreyansyon ke Bondye ban nou. Depi lontan, depi lè mwen branche, mwen tande sa nou di e mwen anpil tou. Epi, kesyon. Konsènan de mit, e mwen ta renmen bon sa li sòti, òganizasyon sa li menm ki aktivite avèk li. Ou vrèman, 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 nou pa. Eseye, Genlè sou òganigram nan genlè, e li t ap poze kesyon. Eseye ekri yon tèks mesaj pito, voye l pou nou sou nimewo ke n ap pale avèk ou la, 40 44 30 68, oubyen sou 43 47 04 04 lan, paske nou vrèman pa kopye w trè byen, chers auditeurs. Enben ok, m ap. Dakò. Vwala. E donk, se yon zanmi depi Site Silans ki te vle pale avèk nou. Malerezman, kominikasyon an entèwonpi, donk gen koupi e de tanzantan. Donk, nou gen yon lòt, nou gen kèk mesaj sou 43 47 04 04 lan. Men Dieudonné, antretan, 40 44 lan, e 40 44 30 68 lan, nou ka rele sou li. Bonsoir, mesye Wilter. Mwen salye w e pwofesè Belizaire pou bèl emisyon espesyal sa a. Mwen aprann anpil de Mitchell. Anpil konpliman. Se Guibert Joachim. Mèsi anpil, Guibert Joachim. Donk, se yon fan enkondisyonèl de emisyon Entrepreneurs Sans Frontières. Donk, e menm jan nou salye Dorcin Kervens, nou salye tout medam AEF yo, Académie de l'entrepreneuriat féminin, madam Cassandre Alvarez, donk nou salye nou trè fò. E donk sa fè nou plezi, nou konnen ke nou ansanm avèk nou. E bonsoir, mesye Wilter. E mwen salye w, mwen salye mèt Dieudonné. E mwen kontan pou bèl emisyon sa. Donk, Mutuelle la se poumon ekonomik peyi a. Mwen branche w depi Rode 2. E mèsi anpil. Malerezman, ou pa di nou kilès ou ye. E mèsi paske ou branche nou. E depi Rode 2, nou pwofite salye tout moun Rode 2 endistenkteman. E vrèman, mèt Dieudonné, donk nou vrèman koze anpil, nou ap touche nan fen emisyon an. Yon mo espesyal pou tout moun ki t ap tande bèl emisyon sa, donk yon sipèb entèvansyon ke ou fè sou kesyon ekonomi sosyal e solidè la an jeneral, espesyalman sou Mutuelle Solidarité. E pou nou kapab pwize tout sa k te gen pou jodi a, nou gen enkonvenyan ke nou ap rankontre nan Mutuelle Solidarité yo, se ke moun yo plis wè mityèl la se yon kesyon de prete, e non mityèl la ale odela de sa. Pou nou kapab byen rive konprann sa, fon ti a pran telefòn ou, mete ESS oubyen Ekonomi Sosyal ak Solidè, w ap kapab konprann valè yon moun genyen. Èske w konnen yon moun pafwa plis enpòtan ke lajan? Se sa ki prime nan kesyon ekonomi sosyal ak solidè la. M kwè tout moun ki te branche emisyon sa, nou kwè ke pawòl la bat pou ke kote ke w ye se yon anbasadè ke w ye, lè ap fè moun abi, lè yo pa fè bagay ak ekite, lè bagay yo pa gen transparans, bagay ap fèt an tapi nwa. Nou la pou nou kapab di men kòman sa dwe fèt, paske yo dwe pale de peyi a yon lòt jan. Peyi Dayiti genyen moun ki kapab dirije li. Men, an nou kòmanse aprann, fè aprantisaj yo nan Mutuelle Solidarité pou nou konnen kiyès kiyès ye. Se devan lajan ou pral konnen ki moun yon moun ye. Se lè, pa egzanp, ou ba moun nan jere yon bagay, ou pral konnen kisa l ye. Anndan Mutuelle Solidarité yo, ou aprann responsabilite a li pataje. Se pa pou yon moun, Mutuelle Solidarité pa pou yon moun, Mutuelle entèl, ann pa di pawòl sa. Mutuelle Solidarité se zafè tout moun. Jan ke pwofesè Molgar toujou di sa, se bakòp ekonomik peyi a. Lèske gen pwoblèm, ki kote w ale? Alò, e avan ke ou konkli, pwofesè Mèt Dieudonné Belizaire, e se Douli depi Site Silans, ki voye kesyon pou ou. E li di, bonswa, mwen rele Douli. Ki kote mo mityèl la soti? Kilès ki vini avè l? Douli, malerezman, genlè w apèn branche. Ou ka reponn pou li, Mèt Dieudonné Belizaire. N ap fè yon ti rapèl pou Douli. Se yon gwoup peyizan, sa k fè pafwa fò nou toujou gen respè pou peyizan yo, grandèt sa yo, anpil respè pou tout peyizan yo. Sa k fè n salye gwo mouvman sa, mouvman peyizan Papay. Nou salye lidè yo, ki se Chavannes Jean Baptiste, e nou konnen k toujou branche e tip de misyon sa yo. Se yon gwoup peyizan tou nan peyi Senegal an 1995 ki vini avèk li. E Collectif de financement des ruraux, se moun sa yo ki met tèt yo ansanm, yo te vini ansanm avèk Mutuelle Solidarité. Kisa yo fè? Yo konnen yo pa gen konesans, yo fè apèl a yon pèsòn resous, ki se yon fransè, Bernard Taillefer. E la yo pral pale de Mutuelle Solidarité. Ou wè de mo yo nan jeu de mots, se yo menm y ap rele l Mutuelle Solidarité. Lè yon moun nan yon pwoblèm, ou pa kanpe avè l, ou pa Mutuelle Solidarité. Fòk ou kanpe, pwoblèm moun nan se pwoblèm pa w. Fòk ou fè prèv danpati nan Mutuelle Solidarité. Lè w ap dirije Mutuelle Solidarité, pa wè tout pa w. Ou wè kòman pou fè pou tout moun ki anndan fè pwogrè. E sa k devlòpman ekonomik, wi. Processus d'élévation du niveau de vie de la population. Kòman w ap fè ke moun yo te antre yon jan anndan Mutuelle Solidarité a, lè apre yon ti tan, kòman yo pral sòti. E sa k temwayaj. Lè w rive pou w ap temwaye, jounen jodi a, m salye Joam Monchè ki te fè m antre anndan Mutuelle Solidarité. Pandan w salye Joam Monchè, kòlèg Joam Monchè, reprezantan Le Nouvelliste pa bò isit, e jodi a se anivèsè potorik gason sa, e emisyon Entrepreneurs Sans Frontières, e koube chapo l byen ba pou l swete w bon anivèsè kòlèg. Donk, rete moun ou ye a, donk ou fè fyète e laprès, ou fè fyète près la, e ou reprezante près la valableman, mesye Joam, monchè, bon anivèsè, mon ami. Dakò. Bòn fèt, bon konba. Paske m konnen se yon moun k ap lite, ki pou chanje vi. Sa ke chak fwa mwen menm, depi m jwenn opòtinite, fòk mwen toujou remèsye towo gason sa ki toujou mete l dan lanonima, ki toujou mete l nan kwen, men se yon gwo potorik gason ke nou gen. An nou valorize tout resous ke n gen, epi n ap wè y ap ban nou plis rezilta toujou. Se sa m kapab di, paske ekonomi sosyal ak solidè repoze sou la valorizasyon de lèt imen. Ou wè kòman pou ke moun nan jwenn yon bagay. Isi nan Plato Santral, nou pa renmen valorize moun. W ap gade kòman moun nan entènasyonal, se sa k fè m renmen voye emisyon a sou rezo a. Paske moun sa yo ba w, e pa lajan ki enpòtan. Yo pa pase yon fwa gen yon moun ki te dwe m, sèlman m fè yon ti ekri l, gen de yo di lajan ou pa ka deyò. M fè ti biznis telefòn, gen yon moun k achte kredi k pa vle peye. M fè ti eksperyans sa sou rezo a, fòk mwen pale, nou pa pafè. Sèl fè m fè l, epi m gade, m gon chan oditè lòt bò, epi y ap rele m di, lajan ou pa ka deyò, w ap fè twò gwo travay ann Ayiti. La valorisation de l'être humain. Sa santi pou di ke ann kanpe batay pou n fè peyi nou. Avèk Mutuelle Solidarité nou kapab refè peyi Dayiti. Nou kapab vin gon lòt peyi tout bon vre. An nou bat pou nou kapab itilize li a bon esyan. An nou pa bat pou n ajan grenn 5 pase. Pa gen lwa nan Mutuelle Solidarité. M pral vin pou m vòlè yon lajan m flay. Pa mete sa, ou gen fanmi. Anvan w antre nan Mutuelle Solidarité, gade kisa moun nan gen kòm background. Kisa l p ap vle pèdi. Depi moun nan pa genyen sa, l ap pèdi nenpòt bagay. Li kapab pran lajan w la ale avèk milyon w, epi ou rete dan la povrete. Fòk nou trè vivan. Mèsi anpil, Maître Dieudonné Belizaire. Donk, nou te kontan, nou pale anpil depi 1 è nou te la. Donk, li fè egzakteman 2 zè 57 bòn minit nan tout studio Radio Lele nan FM. Maître Emile Augustin ap rive la nan yon bat je pou l pote pou ou emisyon La Voix de la CBH, di La Voix de l'Église. Donk, se yon gwo manm mityèl osi. Donk, m espere ke l te edifye.